Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Non pa m se Emmanuel Casséus. Mwen pran anpil plezi, kòm toujou, pou mwen pote emisyon sa a lakay ou. Mwen p ap janm bouke remèsye w pou sipò w ak fidelite w pou emisyon sa a. E gras a ou, mwen fyè pou mwen di ke Tandans Ayiti gentan atenn 20tyèm epizòd li. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke nou gentan genyen 20 ansyen dansè ballroom ayisyen avèk 20 istwa e pakou diferan, youn pi enteresan ke lòt, ki disponib pou ou. N ap envite w pou al gade yo pandan w ap pwofite like, kòmante e pataje yo pou yo kapab rive jwenn plis moun. E pou 20tyèm epizòd sa a, n ap prezante w Biwil Calix, ki se yon dansè pwofesyonèl ayisyen ki ap viv Nouyòk e se 20tyèm envite nou nan emisyon Tandans Ayiti. C'est parti! Medam, mesye, se yon plezi pou nou prezante w 20tyèm epizòd sa, kote ke n ap akeyi 20tyèm envite nou, ki se Biwil Calixte, yon dansè ke anpil moun Kafou, m ka menm di ki pase prezantasyon Kafou tou, paske mwen menm se Kafou m te rankontre misye. E se yon dansè ki gen anpil bagay ke l pral di nou, e ki pral pataje avèk nou nan emisyon sa a, jodi a. E Biwil, kòman w ye? W anfòm? Nèg anfòm wi, ou menm, kòman w ye? Enben, nou la, n ap kenbe. E byenveni nan Tandans Ayiti. E byenveni nan 20tyèm epizòd sa a. E vrèman, Biwil, nou gen anpil bagay nou pral pale, nou si ke gen anpil bagay pou pataje avèk piblik e Tandans Ayiti a. Men, jan w konnen, ou si ke ou gen yon ide de fòma emisyon an. Se ou menm ki pral genyen. Egzakteman, se ou menm ki pral genyen pou ou jisteman prezante tèt ou pou piblik Tandans Ayiti a, di yo ki moun ou ye, ki jan w rele, eksetera. Kòman sa ye? Nou la, n ap boule. Bon, anpil moun konnen mwen sou non Biwil Calix. Lè m te Ayiti, nou t ap danse. So, tout kote, petèt moun pa t konnen Calix lan. Men moun toujou tande pale de Biwil, Biwil, Biwil. Paske m grandi an Ayiti, fèt an Ayiti, w konprann, e aprann danse an Ayiti, sa vle di m pase de prezantasyon an Ayiti, sa vle di tout moun konn Biwil la. Ok? Egzakteman, egzakteman. Yeah. Egzakteman. Ok. E, donk, Biwil, an nou kòmanse nan moman koze a. E premyè kesyon an, se pral kijan ke yo te fè konesans ak dans e kilè, ki ane, etsetera. Monchè, istwa a anpil. M ap eseye wè si m te ka fè l kout kout, paske m pa, paske l tèlman long pou m ta pale w. Ok. W ap rezime pou mwen? Depi w ban m pwen esansyèl yo, m bay ou. Exactly, pou m ta di w kòman m fè antre nan dans. Dayè m pa t renmen dans. Afè dans lan, se t on tèt fè mal li te ye pou mwen. What? M pa t renmen l. Depi w di m dans, tèt chaje. M pral pale w ozanviwon, manman m mouri an 94, m gon grand sè mwen ki rele Myriana Calix. Aprè lè manman m fin mouri, ki renmen dans. Trè byen. Men m te sou responsablite l. Sa di tout kote l prale, li pa ka kite m nan kay la paske m te piti. Manman m mouri m te gen 9 an. Sa di, li pa ka kite m nan kay pou kò m. Trè byen. Nou vin al abite Fontamara, epi Fontamara 43 nan ri Dagren. Epi gen yon dansè ki rele Hector, ki t on bèl grenn dansè alepòk, an sè m nan t ap pran kou nan men l. Sa m ap pale w la se peryòd 97, 97, 98. Men m timoun wi. Trè byen. Men m renmen ti foutbòl mwen anpil. Depi 4 è a rive, fò m al jwe foutbòl. Men sè m nan li menm, depi 4 è a rive tou, li menm, fò l al nan repetisyon. Men l pa ka kite m nan kay la. Ok. Chak moun nan mond yo. Lè konsa l pran m, li mennen m bay kay Hector. Men li pa mennen danse non. Pou m chita, pou l pase tan li, pou l tan li menm pou l fin danse, pou l pran m, pou l mennen m lakay. Wi, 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 wi. Se nan konsa m ap gade sè m nan k ap danse avèk Hector. Te gen yon lekòl ki rele Collège Victor Baroulet, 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 something like that. Fontamara 27. Dèyè do lekòl la, se la Hector te gen yon place. E la l te konn fè kou dans. Chè, se te yon kaskèt chinwa. Depi sè m nan, depi m wè 4 è a rive, vandredi an rive, m konn sè m nan pral pran m pou l mennen m al chita sou galri an, li menm pou m ap gade l k ap danse. Chè, rèl. Ou konn yon timoun rèl. Kriye, pete rele, m pa vle ale. Men se fò m swiv li. Epi, nan konsa mwen wè dans. Men m poko aprann danse. Mwen wè dans. Sa di, chak aprè midi, m petèt te ka nan 11 an, 11 an, 13 an, bagay konsa. Pran m mennen m ale pou m al asiste dans. M pa vle wè bagay konsa. Epi, danse, danse, sè m nan kòmanse al tout an pwovens, mennen m tou an pwovens, paske l pa ka kite m lakay. Ah, frè m, se t on mizè bagay sa te ye pou mwen. Ou konprann, mizè, gwo mizè. Aprè, nou vin kite Fontamara pou yon rezon, pou yon lòt, m pa raple m, n al abite Kafou Fèy. Sa a se te delivrans pou mwen, pa gen dans ankò. Wi. Ah, pa gen dans ankò. Kounye a sè m nan pa ka pran m pou l al mennen m desann jis anba Fontamara 27. E alepòk, bagay yo te trè difisil pou nou de, ou konprann? Sa vle di pa gen afè dans ankò. Se ale lekòl. Epi m pa konn kote yon lòt dansè sot sòti, ki rele Bòd Nèlsen, ki wè sè m nan, li di, oh, m te konn wè w ap danse kay entèl, entèl, entèl. Apa e nan zòn nan rete. Depi lè yo di sa, kè m kòmanse ap kase. Frero, depi lè m wè Bòd Nèlsen, se yon lòt bèl grenn dansè ankò, misye pa abite Ayiti ankò, misye an Afrik kounye an, misye gen lekòl de dans li an Afrik. Depi lè misye ap pale ak sè m nan, m kòmanse rayi misye. M kòmanse pa renmen fòm tèt misye menm, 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 paske m konnen se menm bagay la t pral pwodui. Aprè 2, 3 semèn, m tande sè m nan di m li pral retounen danse. M fè shit. Se bagay sa rekòmanse ankò. M di bagay sa rekòmanse ankò. Men m kòmanse gran. Kòmsi li kòmanse ka fè m konfyans kite m nan kay pou kò m. Kounye an la, li kòmanse ale kite m nan kay, kite m nan kay. Kounye an la, chans mwen m kòmanse gen, m ka al lekòl pou kò m, ou konprann, m ka pran taksi pou kò m, kounye a sè m nan kòmanse fè m konfyans pou l kite m nan kay. Men ou konnen lè w timoun, frè m, w ap jwe foutbòl, ou toujou nan goumen. Ok. Ah monchè, depi sè m nan sot nan dans yo pote l plent, depi l t ap goumen. Li di konn sa k pase? Kounye a la yo ka kite w nan kay, pwoblèm ou konnen se goumen ak moun. Yo pran m yo mennen m nan dans ankò. Pi rèd. Lè yo mennen m nan dans, sa m ap pale w la, li peryòd 99 2000. Ok. Yo pran m mennen m nan dans. M fache. M pa sou afè danse a. Men sou katye a gon bèl ti dam ki rele Amissi. Ki ou, tout ti jèn renmen Amici. Tout ti jèn nèt renmen Amici. Ok. Sa m ap di w lan kounye a nou gentan janbe nan peryòd 2000. Ok. Tout ti jèn nèt renmen Amici. Lè w kouri sou nenpòt 11, 12 an la. Yes. Bagay, m gentan ka al lekòl pou kont mwen. Men sè m nan kounye a li menm gentan ap danse a Bòd, fè show de dans, fè si m kòmanse al gade. Men Bòd pran Amici, li mete l nan dans. Èske w konprann sa m ba w lan? Kounye a, e mwen menm, m tolere Amici. Amicia, e pa t Amici, Amicia. Nan Bòd pran Amicia, l mete danse. Men Amicia te bèl ti pitit. La se la pou ta ye. Kounye a la, pandan Bòd pran Amicia l mete nan danse, epi w konnen 24 desanm, se peryòd kòmsi, ou konn tan lontan, depi 24 desanm rive gen fèt. Kòmsi bèl peryòd, bèl peryòd, bèl epòk, bèl epòk. Timoun gen dwa pou fè tout sa w vle, ou konprann sa m ba w la. Men gen fèt sou katye a. Epi, lè m gade, m tande Amicia ap nan fèt la. A monchè, m gentan ranje kò m pou m al nan fèt la. Men m tolere Amicia anpil. Epi, m al nan fèt la. Kounye a, lè m ap gade tout ti jèn gason konn danse, Amicia danse a tout, esepte mwen menm. Amicia danse a tout, esepte mwen menm. Kounye a m ale fè m pa t konn ni konpa. M pa konn bagay sa yo menm. Kounye a, m ale m al mande, m fè figi m byen di m al mande Amicia danse. Yo, afè danse a m pa konnen l menm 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 menm. Menm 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 menm. Aprè de twa vire vire Amicia wè m pa ka fè l danse, li kite m sou pis la frè mwen l al pran lòt moun pou l danse. Ah m ale m chita. M wont. M wont frè. Lèd, ou santi w lèd. Yes, m santi m wont. M ale, m di bon, fò m aprann danse. M kòmanse, lakay la te gen yon gwo lakou, m pran bwa bale. Ou konnen bale yo lontan gen ti pay epi m ap. Alèz, e fanm nan. Gade pouvwa fanm genyen mesye, gade pouvwa mesye. Mesye woo! M kòmanse pran ti bwa bale m frè, m kòmanse ap danse. Danse, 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 eseye vire men bwa bale a toujou rele Amicia frè m. Paske m te renmen Amicia. Pran bwa bale m ap danse, m ap danse. Kounye a 4 ane an, grann sè m nan. Sa vle di lè w ap danse a bale a se Amicia w ap danse. Avèk Amicia m ap danse frè m. Men Katiana grann sè m nan kounye a kòmanse ap gade m. Ou konnen, lè gen chanjman lakay yon timoun, pi gran an wè l. Egzakteman. Kounye a, pandan li di, bon, gade eta w, gad mizè w, olye pou w ale pou w al aprann danse, ou pito ap kache dèyè lakou w ap danse yon vye bwa bale. Li di, bon, demen m ap mennen w bay Bòd. Bèkèt! M anvi, m pa anvi, m anvi, m pa anvi. Epi, m di, ah, ban m eseye. Epi, Bòd Nèlsen, se premye nèg ki moutre m fè premye pa de baz mwen nan fen ane 2000, m ka di peryòd novanm 2000 ò desanm 2000. Kounye a, tout rèv mwen se pou m nan klas Amicia. Paske men se Amicia k enpòtan pou mwen, e pa Amicia k enpòtan pou mwen non, se Amicia. Motivasyon w, se motivasyon w sa. Motivasyon m frè. Kounye a m kòmanse ap fè pa de baz, men kenbe pa yo frè mwen se t yon kaskèt chinwa mwen paske m poko konprann dans. Ou konprann? Ditou, ditou, ditou. Men jou Bondye esi beni m, li mete m nan klas Amicia, Amicia gentan nan high level, kòmsi l gentan tèlman konn danse, m wè Amicia twòp pou mwen. Men kenbe men Amicia se t on feeling pou mwen, paske m renmen Amicia, ou konprann? Se li k pou fè m danse. Menm kan m nan klas mwen, Bòd mete m nan yon klas pou m aprann danse, depi se nan klas Amicia yo mete m mwen fò. Depi yo mete m nan lòt klas, m kreten. Bòd wè m, Bòd di, poko be real. Nan nenpòt klas yo mete w ou pa ka danse. Kou yo mete w nan klas ti dam sa w danse. Ou renmen ti dam sa? Mezanmi, kè m tèlman bat fò jou sa, m manke vomi. Non, m di, non, m pa renmen sa. Epi, nou kòmanse fè pa, m pa bliye sa, nou kòmanse fè twa pa de baz Bòd kòmanse moutre nou. Li moutre nou danse cha-cha, mambo e bachata. Ok. Men, m bezwen gentan konn danse pou m al danse avèk Amicia. Monchè, vin gon sèl pwoblèm politik ki eklate nan peyi a, gon masak ki fèt anwo Kafoufèy, nou pa ka dòmi, sè m nan delokalize ankò. Wi. Afè dans lan fini. Kounye a, m al abite jis an avni Pouplar. Wi. Pandan n abite jis avni Pouplar, kite lali dèyè moute. Ka di Kafoufèy vin lwen. Pa gen afè dans la, afè dans la. Pa gen afè dans la ankò la, menm. Kounye a, bon, se te yon half half. Kòmsi m te renmen Amicia, m te vle aprann danse pou li. Se te half half. Bon, kounye a la, pa gen dans ankò, m bay sa vag. Ou retounen nan bagay foutbòl ou. Kounye a m retounen nan foutbòl mwen ankò. Ou konprann? Se sa k te enpòtan mwen. M te renmen ti baskètbòl mwen, m te renmen ti foutbòl mwen. Men, yon bon jou m pral jwe baskèt. Pandan m ap jwe baskèt kounye a, e kòmsi dèyè do m nan, se poto baskèt la, epi m tande yon son. M tande yon son k ap jwe. Yon mizik. Men kèt, genlè gen latin nan zòn nan. Kounye a, nan moman m ale, m antre andan. Lè m antre, m wè yon dam k ap fè kou. Pandan m wè dam nan ap fè kou an, dam sa te rele Danje Betty k ap fè kou a. Pandan l ap fè kou a, m fè, oh, m sa pa fi konn fè kou dans tou. Kounye a m mande enfòmasyon, mande enfòmasyon, yo ban m pri a, yo ban m sesi, yo ban m bon. Alepòk se sè w k ap peye lekòl pou ou, se sè w k ap fè tout bagay pou ou. Ou pa ka nan afè kòmsi al deside pran kou dans pou peye. Kounye a m reziye m, m wè m pa ka peye, m bay vag. Epi brik sou kou m tande sè m nan ap pale de Emmanuel Pierre Antoine. Epi m wè chak mèkredi, m wè sè m nan leve, gon machin ki vin pran l, ki mennen l al danse. Epi m fè, oh wow. Epi m di, ok. Epi yon bon jou, sè m nan di, ou toujou sou danse a? Sa t ap tann. M di, non, non, bagay la se te half half. M renmen ti baskèt mwen ak foutbòl mwen, m renmen, kòmsi, motivasyon m se te Amicia. Amicia te nan zòn nan. Dans pa t pou mwen ankò. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Kounye a li di m, ou toujou enterese danse a? M di m pa sou sa. Kounye a, li relax. Kounye a, yon bon jou, mwen, m p ap fè anyen lakay la, pa gen baskèt, pa gen foutbòl. M di ban m al gade l, k al danse. Epi, se nan konsa m pral fè konesans avèk Gina Beauséjour, ansanm avèk Emmanuel Pierre Antoine. Trè byen. Epi lè m rive lòt bò a, m wè se yon lòt mond. M ap gad Gina k ap danse, m ap gad Emmanuel k ap danse, m fè, se pa sa m te konn wè Bòd te konn fè, se pa sa m te konn wè, m di kèt, m kòmanse enterese. Men enterese a kounye a bagay la vin, yeah, kòmsi Emmanuel Pierre Antoine vin sanse yon moun ki motive m tou pou danse. Kounye a lè m gade m wè Emmanuel k ap danse, m fè, waw, sa e pa moun m te konn wè k ap danse. E pa di m di lòt mesye yo pa t bon non, men kòmsi jan zye m vin ouvè m ap gade Gina Beauséjour k ap danse a Emmanuel non, e yo t ap fè yon repetisyon. E pa t kòmsi danse espektak non, yo t ap pratike. Ok, e pa t kou l te ye alò? Se pa t kou. Non, se just, ou pa t konn Caminito. Si w te konn, m pa konn si w te konn Caminito lè l t anwo Petyonvil. Non, m pa t gentan al ladan. Ya, lè w ouvè baryè la, gon ti lòt galri ouvè sou lamen goch, epi gen sal la ki gen miwa, bagay, sesi, men lè w pase pa dèyè a gen pis pou pratik la. Ok, ok. Men w konnen fò w pase devan nan resepsyon an, si w dwe pou bay ti kòb la, si w pa dwe tou, ou konprann? Wi, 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 wi. Pou w ale. Pandan m ap pase konsa, epi m ap gade Emmanuel k ap danse. M fè, waw! M di misye konn danse. Kounye a m di sè m nan m enterese ak dans. Kounye a l di m, oh, afè dans pa pou ou frè mwen. Mwen menm se kòb pou m. Paske li t ap peye lekòl mwen, li t ap fè tou e de tou. Trè byen. Kounye a, li vin di m li pa ka peye Emmanuel Pierre Antoine, Caminito pou mwen, pou m al danse. La li wè m tèlman enterese, enterese, epi li di m l ap peye on mwa kou pou mwen. Si l wè kòmsi m fè pwogrè, l a kontinye peye l. Se nan konsa m vin nan men, gad jan m bliye non frè Emmanuel Pierre Antoine nan. Ou vle pale de Saint-Hilaire? Non. E pa Saint-Hilaire. Oh my God. M bliye non misye. Ok. Paske lè Emmanuel vin kite peyi a, l kite lekòl la nan men l. Aprè yon nonb de tan, lekòl la vin fèmen. Ok, ok. Kounye a, men w konnen alepòk. Paske misye kon Fitzgerald. Fitzgerald, exactly. Fitzgerald, se Yes, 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 yes. Saint-Hilaire, se sa m di wi. Mwen m pa t konn Saint-Hilaire, men se te Fitzgerald. Ok, ok. Kounye a, men frè mwen, alepòk, raga, mòfin, sesi, tout ti jèn, tout se gwo bout pantalon pou mete. Men afè pantalon dans lan, m pa kole sere avè l. Anojou m pa renmen pantalon dans, m p ap ba w manti. Anojou m pa renmen l, men kòm se you have to, fò w mete l, m mete l. Exactement. Yeah. Men m toujou al nan kou avèk gwo bout jeans men, men lajè. Bay brekè w sou ou. Bay brekè m sou mwen. Fitzgerald toujou di, lòt semèn lè w vini fò w gon pantalon nòmal sou ou. Kounye a nan sa kounye a vin deranje m. Paske m pa vle mete Ou pa vle pantalon, pantalon san pòch. Fò pye pantalon m laj, ou kòman ap bale lari a, se sa m te renmen. M te tankou yon brekè. Bon, se te yon bagay fenomenal, baz. Renmen foutbòl, renmen goumen, renmen baskèt, gwo bout pantalon. Renmen brekè. Tòg ou t ap soti, tòg ou t ap soti wi la. Se pa yon vin di mete pantalon sere a frè mwen. Wo, se rèv li ye pou mwen. Kounye a m vin pa tèlman, kòmsi chak fwa m pral nan kou a l vin strès pou mwen paske m konnen misye ap fè m. Li ap fè w fè pantalon. A met yon lòt pantalon, kòmsi fò pantalon m nòmal sou mwen. Kèt! Dans lan vin kòmanse pa enterese m. M kòmanse ap fè lezi. Afè dans lan vin pa enterese m. Kounye a yon bon jou sè m nan di w pap moute Petyonvil la, m di non. Li di m poukisa, m di a, m pa enterese. Kounye a gen sou kote lakay la, gon lòt bèl ti pitit ki rele Gayèl. Ki di m ann al legliz. Kounye a m kòmanse, ou konnen, lè kòmanse jènjan. Ou konprann? Gayèl di m ann al legliz, e m sou liv Gayèl. Kòmsi Gayèl kòmanse enpòtan pou mwen tou. Kounye a lè w kòmanse jènjan, ou kòmanse kòmsi timoun nan tèt ou bezwen mennaj. Se sa k nan tèt ou kounye a, ou bezwen mennaj, ou bezwen bo, ou bezwen fè tout eksperyans ki egziste yo. Epi l pran m, li mennen m Sentantwàn. Legliz, kòmsi pou m jwenn konpay kounye a. M al legliz, kounye a se Gayèl ki enpòtan pou mwen, afè ni baskèt ni foutbòl pa enpòtan mwen. Se pèdi tan m avèk Gayèl paske nou te abite konsa. Kòmsi m gen dwa sou galri lakay mwen, m ap pale ak Gayèl sou galri lakay mwen. Depi dimanch lan rive, se bèl okazyon kòmsi pou kenbe men Gayèl pou n al legliz. Epi anndan legliz la gen gwoup, kòman yo rele bagay sa yo? Anndan legliz toujou gen gwoup. Koral, koral, nou pale de koral. Bagay sa yo. Toujou gen lòt gwoup anndan legliz. Epi gon gwoup ki rele Flambeau de l'Art. Epi Flambeau de l'Art pral fè, kòmsi fèt Flambeau de l'Art. Ou konnen anndan legliz gen tèl gwoup, tèl sesi se fèt ye. Peryòd sa yo, sa vle di legliz la pral òganize pou yo. Trè byen. Monchè, se nan konsa m pral rankontre èks madan marye m, Darline Augustin. Epi pandan m chita andan m ap gade yo k ap danse, gen k ap danse hip hop, gen k ap danse jazz, gen k ap danse fòlklò. Epi m ap gade Darline k ap danse yon jazz. Monchè, Gaël gentan pa enpòtan pou mwen. Woy. Tout sansasyon m fon sèl ale bò nan kwen an. Boom! Li just chita atè a m ap gade squat Darline, m ap gade dèyè Darline, m ap gade fòm li. Woy! Kò di moun yo, kò di barikad, m pran nan zizirit. Nou te sou dans, nou te sou dans tout bagay, ya di la konplè, fanm paw la sa. Yes. Epi m gon zanmi m ki rele Moïse Mackendy, kounye a ki abite Okap, ki vin zanmi m tou nan gwoup lan. Epi m di Moïse, m di Mackendy, gad yon ti pitit. Mackendy di kote, kote, kote. Mackendy pa, paske tout gen bèl timoun anndan legliz lan. Mackendy di kote, kote. M di ti pitit sa tèl, di m Darline, m di l yes, li fè m. Ala bèl timoun ki gen la e Darline ou wè menn. M di, ah monchè, se sa k enterese m wi. Li di m, bon, m pa ka di w anyen non, men li di m, gad yon lòt bèl ti pitit ki rele Michel-Ange, gad yon lòt bèl ti pitit ki rele Sonia. M di, monchè, tout sa w ban m yo blag li ye, lè m di Darline m renmen. Kounye a, li di m, m ap entwodui w Darline. Epi nan konsa, misye entwodui m Darline. Epi mwen a Darline nou kòmanse pale, pale, pale. Epi lè m poze Darline kesyon, m di, ki rèv ou, kisa w ta renmen ye? Li di m li ta renmen yon grand danseuse ballroom. Woy. M di, ah! M di, si fi a di m li ta renmen yon grand danseuse ballroom, e nan peryòd sa gon lòt pwofesè ki potko, kòmsi ki anndan gwoup lan men ki pa pwofesè vrèman, k ap ede. Lè kounye a li di m, li pa gen patnè de dans, li ta renmen m vin nan gwoup lan pou nou danse. M di, ah! M di, anben, an fen de kont, m di, dans genlè bezwen m. M al asiste, m te di m pa t vini, kòmsi pou m danse ak moun nan. M al asiste. Pi lè m al asiste, m pa renmen jan nèg la te fè pou. M pa renmen l. Kounye a, m pa di Darline anyen, an kachèt m kouri al danse. M al aprann danse kote m te di w, lè m t ap jwe an baskètbòl lan, epi m te tande yon ti mizik anndan. Epi m ale, se la m pral fè konesans avèk yon lòt grenn dansè ki rele Surin Mackendy, ki anojou Ayiti, ki te genyen Soda, Soda Plus. Sodapi, li te gen Sodapi, yon òganizasyon li te gen, li t ap eseye mete sou pye. Epi nan moman, Sodapi ap fè rekritman pou konpayi l lan. Ok. M lage kò m nan Sodapi. M gentan ap pran kou dans mwen. Sa m ap pale w la kounye a, m gentan ap travèse 2000, 2001, 2002. Nou gentan ap travèse nan peryòd sa yo. Kounye a danse, danse, sa k fè m di w pakou dans mwen tèlman long, lè m pral pran dans lan vrèman o serye, w pral fè waw, se yon pakou ki bèl. Non, sa enpòtan, li enpòtan. Kounye a, Surin Mackendy fè m fè konesans avèk, Surin Mackendy di l ap fè rekritman andan, men l pa di si se li k pral fè kou a. Li kòmanse fè kou pou moun ki debitan k poko ka avanse. Epi pandan m andan, ou konnen lè ou gen yon lòt objektif, paske ou bezwen gentan konn danse, al jwenn fanm ke w renmen. Wi, wi, wi. Èske w konprann sa m di w la? Èske w pa fè kou pou li? M bezwen, exactly, m bezwen se mwen bòs la. M vle se mwen t bòs la, m pa vle. Exactly, m gentan al aprann danse. Epi m vin fè andan, genyen plizyè klas. Klas debitan, klas entèmedyè, klas avanse. So, Mackendy fè klas pou debitan yo. Betty fè klas pou intermediate yo, Persona Junior, yon lòt grenn dansè peyi Dayiti pèdi, lè m di pa mouri non. Paske wè si dans lan te estriktire, tout nèg sa yo m ap pale w lan, se nèg yo ki t ap rete kòm èv an Ayiti menm. Trè byen. Yo pa t ap oblije kite peyi a pou yo vin pa bò isit. Lè yo rive pa bò isit, bagay yo tèlman rèd, dèfwa nèg la tou bale dans, li pa nan fè dans ankò, li met dans de kote, ou konprann? Paske fè dans pa bò isit Etazini, li mande lanmou e sakrifis. Si w pa gen lanmou ak sakrifis pou li, monchè, w ap rive, w ap di, ah, you know what, m bay sa vag. Mwen m al fè yon lòt bagay. Nou poko ap antre nan pati sa. Trè byen. Ann rete Ayiti an toujou. Epi, menm nan klas debitan, m ap voye je m ap gade Betty k ap fè kou, k ap danse avèk Surin Mackendy, epi vin gen Nathalie, on lòt, oh my God, tifi sa men, oh. Malerezman, 12 janvye te kraze pye l, ou konprann sa, fè plizyè operasyon. Men kounye an la, l kanpe, gras a Dye, l kanpe sou de pye l, li toujou danse. Ou konprann sa? Oh, bon moun sa. Fè m kontak moun sa, tande. Anben, pa gen pwoblèm, Nathalie. Nou pran Nathalie toujou. Pale te, nou pral janbe nan lòt chapit. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Epi m ap gade fèt lekòl la, menm tou antre nan peryòd kòmsi pral gen fèt lekòl la. Epi m ap gade Persona Omer Junior k ap danse avèk Nathalie. M fè, oh Lord! Kounye a m bezwen Persona vin pwofesè m. Mackendy vin pa enpòtan pou mwen. Se pou m moutre w kòmsi m toujou gen yon rèv ki pi wo. Depi m wè yon moun pi bon, se sa k pi bon an m bezwen. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Kounye a, m kòmanse ap aprann danse, aprann danse. Finalman, Persona vin gen zye sou mwen. Persona di, ou gen talan men ou ka danse. Li di, men si w bezwen avanse pi vit, fò w gen yon patnè de dans. Sa li repase nan tèt mwen. Kounye a nan nivo m gentan santi m ye a, m di m ka al dèyè Darline. Epi m rele Darline, nou pale. Bon, alepòk poko gen afè telefòn, se legliz pou w ale, pou w al rankontre moun nan, paske paran lontan pa t kite de timoun rankontre. Èske w konprann sa m di w la? Paran Darline te yon ti jan strik alepòk, se pase devan baryè, gade pou wè si w wè l, si w pa gentan wè l, fè zèl ou, fè kò fè S, ale frè m. Ah, se la bagay yo bèl la monchè. Fè kò fè S, ale. Konprann? Se yon fòm estrateji pou jwenn bagay. Pa gen afè ou moute sou telefòn ou lè w rele, oubyen. Non, pa gen bagay sa frè m. E konsa, pa sou entènèt, sou Facebook. Non, bagay sa pa t alamòd frè m. Kounye a, kòm paran Darline kite l al legliz, e yo kite l ale nan gwoup legliz, kounye a m vin di Darline m ap montre l danse. M fè gwo djòl alepòk, gwo manti wi. M di Darline se pwofesè dans. Gwo manti tonbe baz. Gwo bout tonton manti. M di l m se pwofesè dans, kounye a, kòm li menm li te bezwen aprann danse. Epi li di m, oh montre m danse non, montre m danse non. Paske l bezwen gentan ekselan. Se pi bèl dansez andan legliz la. Andan legliz la. Pou l ka fè kò li tou. Epi, ah monchè, m kòmanse montre Darline fè pa de baz, m kòmanse montre Darline fè lòt dans, m kòmanse montre Darline yon pakèt bagay. Epi, lòt pwofesè t ap fè kou nan gwoup lan, li vin wè m pi bon pase l. Non men se yon avantaj li ye pou ou, se yon avantaj li ye pou ou tou, paske pou w aprann pi byen fò w ansenye. Yeah. Kounye a tout timoun nan Flambeau de l'Or di, oh Pierrot, poukisa w pa fè kou, poukisa w pa fè kou? Men m pa t gen pou m fè kou pou gwoup mwen menm. E Darline ou te bezwen? M te wè madanm mwen m bezwen pran l, epi m retire l la. Sa te enpòtan pou mwen. Ou pa t pwofesè dans lòt moun, madanm ou pwofesè dans. Mwen sa pa te enpòtan pou mwen. Yeah. Sous motivasyon m sòti, ann di nan fanm, avèk moun ki pi fò a. Yeah. Se konsa m ye. Kounye a, lè m vin jwenn Darline, kounye a m kòmanse danse. Danse, danse, m kòmanse ap montre l danse. Kounye a m kòmanse di l, ti grenn jou chak dimanch pou nou pratike andan legliz lan, li pa sifi. M di fòk nou jwenn yon lòt kote pou nou pratike plis. Kounye a l di m li pa wè kòman pou l te ka vin pou l pratike sèl le dimanch li genyen pou l al legliz, li ka rete. Paske moun la, ou konnen an fanmi lontan, depi se legliz ou mete, Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm. Deyò legliz. Pa gen pwoblèm legliz. Legliz ou ye. E legliz ou ye. E yo gen dwa pase yo fon tcheke sou ou pou yo wè sou legliz lan. Ou konprann sa m di w? Depi yo wè se legliz la w ye, a, zafè. Pa gen pwoblèm. Epi granmoun lontan toujou mete yon pi gran pou siveye w. Èske w konprann sa m di w lan? Epi Darline te gen yon pi gran granmoun sou katye a ki toujou ap siveye si legliz lan vrèman. Epi w bay rapò. Ok. Sa di granmoun nan li menm, oh, gad jan m bliye non bagay sa yo nan legliz, nan legliz lan. E li toutè a. Sa di granmoun sa li menm li rete andan legliz lan li fè tout jounen an. Sa di tout jounen an, tout jounen, depi legliz lan kòmanse a 7 è, li pran tout mès nèt andan legliz lan, aprè li gen afè lòt bagay pou li regle andan legliz lan, li gen gwoup pa l andan legliz lan, sa di li gen kontwòl Darline andan legliz. Yeah, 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 exactement. Sa di, lè Darline rete nan legliz lan, pa gen manti vrèman. Kounye a, men si Darline fini, li pa ka al yon lòt kote, paske depi l fini, Lakay dwat. Lakay dwat. Èske w konprann sa m ba w la? Yeah, yeah. Kounye a, distans kay Darline a lakay mwen se, li te 10 minit. Dèfwa, n ap sot legliz lan, e de legliz la lakay pa m, li 5 minit. Ok. Nou kouri, kòmsi pou n ganye 5 minit, kòmsi nou kouri pou n ka ganye 5 minit, pou n ka gentan al rive swa lakay pa m oubyen nan yon lòt lokal pou n fè 5 minit pratike antre nou. Ay, ay, ay. Sòti kote a pou t al nan lakay li, dèfwa manman di, kòman w fè ou vin alè sa? Kòman w fè? Si jeneralman Darline te konn rive lakay li a 2 zè 10 oubyen 2 zè 15, di manman toujou wè gon delay 15 minit. Exactement, gon dekalaj, gon bèl dekalaj nan lè a. Gon bèl dekalaj. Oy! Oy, tifi ap veye tifi, frè m. Tifi. Ah, yeah. Kounye a, frè mwen, e nan danse danse, men m te gen objektif fò m renmen avè l. Men m konnen se dans lan pou fè m renmen avè l. Non, e cheval de batay pou ou. Yes, kounye a, epi vin genyen on lòt gwoup anndan legliz lan k ap fete. Epi m di fò m danse. M di Darline mande lòt gwoup lan fò nou danse. Kounye a, nou mande lòt gwoup lan, yo aksepte nou danse. Vin lan konsa nou kòmanse, manman Darline vin vini, li wè Darline k ap danse. Men pandan l wè Darline k ap danse a, li fè, oh, Anben Darline, si w renmen dans sa, an, danse l, kounye a. M di, oh, e mwen k pwofesè a wi. Entèlijan! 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 M di se mwen k pwofesè a wi. Kounye a manman di, anben oke, pa gen pwoblèm. Aprann Darline danse. Yo vin ban m feu vert pou m bay Darline danse. Oh, kounye w gen fanm. Ah, monchè. Kounye a, yon bon jou, m al kot manman m di, si Darline ap danse, fò l ka al nan pratik. Kounye a manman di, oh, kilè pratik sa ap kòmanse, silvouplè? Ou konnen depi tande pawòl pratik, manman yo Pratik, yon lòt bagay, yon lòt bagay. M di, oh, pratik la ap kòmanse. Lontan pratik Avenue Pouplar te konn kòmanse 5 è pou 7 è di swa. Yeah, li konn kòmanse bonè. E bonè yo te konn fèt. Yeah. Non, 7 è pou granmoun lontan se te lè a djab. Se te lè a djab. Paske fòk ou, 7 è kòmsi 8 è granmoun gentan di w fò w nan kabann. Ou konn prensip granmoun lontan. Sa di 7 è. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Kounye a m pran Darline m mennen l nan gwoup lan. Nan Sodapi kote m ap danse a. M prezante Pèsona, patnè de dans mwen. Nan Pèsona di, ah, ok, ok. Epi Pèsona kòmanse moutre nou tou de danse pou n ka pran nivo nan lekòl la. Nivo, nivo, epi nou travèse, 2000, m kwè Aristide pran bon koudeta fevriye 2004, right? Yon bagay konsa. Ok, so, sa m ap pale w la, se tranch 2002, 2003. 2002, 2003. Kounye a, frè mwen, Pèsona di m, gen yon konpetisyon k ap fèt, Hôtel Le Palace. Fò m al asiste konpetisyon an. Trè byen. Kounye a m al asiste konpetisyon an, paske ou konnen lè w dansè, pwofesè w di w fò w ale. Wi, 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 wi. Monchè, m fè konesans a, mwen wè, m poko pale, mwen wè. Mwen wè Jòj, m wè Fontus, mwen wè Bòb, mwen wè de seri dansè kòmsi ki jèn, k ap danse, ki gen talan, kòmsi pèsonn a moutre m, men nèg ki gen talan yo, si m danse, m ka nan, si m, si m, ou ka nan nivo yo. M ka nan nivo yo. Ou ka konsa tou. Yeah. Wè sa pa pèsonn ap di a, e bagay enposib li ye. Se nan nivo m wè nèg yo ap danse nan konpetisyon, se bagay enposib, m pa konn bagay sa yo menm baz. Kounye a, m poze pèsonn a kesyon, kiyès ki pwofesè l? Kounye a l di m, Valner. Ok. Di, oh. Nan nivo m wè Pèsona fò a pou l di m li gen yon pwofesè. M di, oh, men fò m konn pwofesè a. M di, enben, fò m konn pwofesè a. Nan konsa kounye a m vin gen yon grand sè mwen ki rele, pi grand sè m ki rele Sofia, men sa li menm, kote dans lan ye a, e la l ye. Epi m di, Sofia, ou konn Sentilè, ou konn, Valner. Ou konn Valner? Ansyen jiyè, li di m, oh, Valner e zanmi pa m wi. M di, oh, Valner se zanmi pa w. Ou pa konn wè lè ou t ap chache yon bagay epi bagay la lakay ou deja. Ah, se lakay ou. M di, Valner se zanmi w? Li di m, sa w genyen? M di, li konn danse? Li di m, wi, li konn danse wi. M di, oh, m bezwen aprann danse wi. Sofia gade m, ou bezwen aprann danse. Paske Sofia pa t konn pati sa yo m ap pale w, paske li pi gran, li te gentan gaye kò li. Trè byen, trè byen, trè byen. Ou konprann? Kounye a l fè m, oh, enben pa gen pwoblèm. M ap mennen w nan pratik kay Valner. Lè sa a, Valner te gen yon pratik ki te nan yon lokal ki te rele Kristal, anwo Petyonvil. Yo te vin chanje non an, wi. Lokal sa vin chanje non plizyè fwa. Ok. Epi l mennen m, li mennen m anwo al nan pratik kay Valner. Monchè, se te yon bèl baz, men nan pratik, wi. Se te yon bèl baz, alepòk, Sofia, sè m nan, sè m, yon lòt zanmi l, nenpòt yon douzèn medam. Epi te gen Gary, anojou Gary se yon bèl, yon bèl, on bon nèg, yon bèl dansè, men ki pa nan nivo kòmsi Latin. Lè Gary ap danse, kèlkeswa sa w te ye a, fò w chita gad Gary k ap danse. Se pa kòmsi fò l fò non, men l gon karizm lakay li ki fè w pè. Ou konprann? Li gen dwa ap danse la, nou te rele l Digital. Konsa nou te ba l yon ti sinon, Digital. Depi w tande Digital ap danse, monchè, ou te mèt te sa w ye a, ou te mèt te chanpyon di mond, chita, gad Digital k ap danse. Monchè, misye gon vibe, yon enèji, yon karizm, yon bagay ki hors pair, hors du commun. Pou mwen menm se sèl Gary k danse konsa an Ayiti. Pa gen lòt moun. Anojou m ap pale avè w la m poko janm wè yon lòt moun ki danse jan Gary te konn danse a. Trè byen, trè byen. Gary te diferan. So lè m ap gad Gary k ap danse, m ap gad Valnè k ap danse, men m te bezwen antre nan Vidya. Epi sè m nan fè m antre nan Vidya. Kounye a, menm bagay ki te rive nan Sodapi an, li rive andan Vidya. Sa di genyen klas debitan, klas avan, entèmedyè, epi klas pèsonal ladann nan. Trè byen, trè byen. Kounye a monchè m goumen m fè tout rèv mwen pandan m kwè m fè nenpòt 6 ou 7 mwa ou 8 mwa kay Valnè. Paske Valnè te gentan pwofesè m. Epi tout sa m fè pou m te ka antre nan klas avanse a, m pa t gentan gen chans antre nan klas avanse kay Valnè. Men m te toujou rete nan klas entèmedyè. Epi sitiyasyon an politik kounye a kòmanse dejenere nan peyi a. Ou konprann katouch toupatou. Lari bloke, moun pa ka al danse. Kounye a bon, ou oblije rete, tout moun rete nan ti katye bò lakay ou. Sa ki pi prè lakay ou a. Sa fè kòmsi, epi, alepòk tou mwayen ekonomik pa t pèmèt ou kòmsi ka. A bouje, kòmsi la deplase, pou te fè. Non. Konprann? Li vin yon ti jan difisil kounye a pou m moute Vidya, jan pou m moute a. Epi Valnè te yon ti jan strik tou, li vle tout moun la nan pratik. Monchè, ou ka rive nan pratik lan, yes, men tounen an difisil. Fò w ap tcheke woulib. Exactement. Ou konprann? Dèfwa ou tcheke woulib pou moute, dèfwa w ap tcheke woulib pou desann. Dèfwa digital pase pran nou vrèman pa rapò a baz grand sè m nan, men e pa tout lè digital, m ap di digital, digital ka mennen nou desann. Paske digital se te, m ka di se te poto mitan Vidya nan sa yo rele marketing. Marketing. Sa yo rele marketing nan. Kòmsi fè anbyans, kòmsi yon moun di, kèt jodi a e dimanch li ye oubyen samdi li ye fò m al Vidya. Pwomosyon, et cetera, bagay sa yo. Yeah, digital ap rele tout baz nan telefòn. Ey, jodi a li a, kote w ye la pou m pase pran w. Li pa nan cheri a, vò l pa nan e sa k fè nou te ba l ti sinon digital. Ey, digital kote w ye la? Li rele tout moun digital. Ey, digital kote w ye la? Fò n ap pase pran w wi. Lè konsa w ka wè l machin digital full. E digital pa nwi. L ap fè nenpòt 5 vwayaj, moute desann al pran moun mennen Vidya. So, dèfwa li ka mennen w monte. Li ka mennen w desann. Mennen tout moun desann. Tout moun desann, monchè, inè, dezè, twazè di maten konn pran w anwo. Ah, fò w tann misye. Fò w tann misye, paske e li pou mennen w desann. Yeah, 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 yeah. Kounye a dèfwa w konnen twazè di maten oubyen katrè di maten, ap pran w anwo a, kounye a se nan tanpri souple, tcheke lòt woulib, monchè, bagay la te vin trè difisil, m kite Vidya. Lè m kite Vidya kounye a, peyi a kòmanse, paske nou kòmanse nan prelid pou Aristide ale. Èske w konprann sa m ba w lan? Yeah, bagay yo te cho, bagay yo te cho anpil lepòk sa. Bagay yo pa t bèl menm. Sa di ou ka, kounye a afè kidnaping kòmanse mete pye, ou kòmanse tande y ap touye moun, ou ka li, ou ka li epi nan, ah monchè, bagay la te grav menm. Yeah. Epi, Pèsona rele m, li di m, yo, se pa Pèsona non. Non, Pèsona mande m èske m pa, èske m p ap moute kay Valnè ankò. M di, monchè, bagay la trè difisil, m pa ka monte. Li di, anben, kanmenm, man, fò nou chache yon kote. Men Avni Poupla vin pa t bèl menm. Jis avan, wi, sou sa w ap di a. Paske kesyon sa nan tèt mwen, m pa vle bliye kesyon an. E Pèsona sa, ou te nan men l avan, Vidya? Yes, m te nan men l avan. E li te kòmanse, e li mete m nan nivo non nivo entènasyonal pou m ka, pou Valnè ka wè m, envite m. Non, men sa m vle di w la. Èske si se li te pwofesè w, èske sa pa deranje l ke w al nan lòt, ke w al nan men Vidya kounye a? Non. Paske w pa t di l sa. Non, alepòk, tout pwofesè kòmsi yo, lè, ou pa konn wè tout, kòman m te ka di sa, ou gen pitit fi, ou gen pitit? Yeah, yeah, m gen pitit, m gen pitit, m gen yon tifi. Ou pa konn wè kòmsi evolisyon timoun gentan di w men kòman l pral ye demen? Ou gentan di, ah, m gentan wè, sa vle di tout pwofesè te gentan wè m ap yon etwal demen. Yeah, yeah. Yo pa t bare m wout. Kòmsi pou yo bare m. Kòmsi bòd te gentan wè m nan klas, m ka, bon, ann retire bòd, paske se sitiyasyon deplasman t vin fè bòd. Wi, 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 se yon lòt bagay, sa se yon lòt bagay. Siren Mackendy ki kòmanse moutre m fè pa de baz, lè l gade m wè, li wè kòmsi m ap yon etwal kanmenm, li kite m al jwenn Pèsona. E lè pèsòn nan wè kòmsi bagay la kòmanse, m p ap di cho nan men l, men l kòmanse wè kòmsi m ka briye. Men si m jwenn yon lòt moun ki pi bon pase l, ki ka fè m briye, li ban m chemen an. Èske w konprann sa m ba w lan? Sa pa t yon pwoblèm pou pèsòn nan ditou. Èske w konprann sa m ba w lan? Kèt, monchè, brother, sa, se sa, m pa konnen si se diferans epòk la, brother. Dans, se sa m menm di w, dans nan epòk sa a te yon lòt bagay. Nan tout sans. Nan tout sans. Nan tout sans, paske di m sa w vle, man. Paske de nos jours la, ou gen yon elèv nan klas ou, nan lekòl ou, oubyen ou kwè sa l te ye, menm lè se te yon, menm lè se te yon kou, yon kou apa w te gen avè l sou galri lakay ou. Lefèt ke moun sa a kòmsi se yon moun ki pwomèt li ye, ou ta toujou renmen pou moun sa se nan men w li rete, pou merit la se nan men w sèlman li vini. Yeah. Se nan men w li ye, kòmsi w pa vle moun sa al lòt kote. Yep. E konsa li ye jounen jodi a. Yeah, bagay yo vin chanje, bagay yo vin trè chanje. Men, kounye a aprè, bagay yo vin tèlman rèd, kounye a moun se rete la andan lakay ou. Menm adan li m pa ka wè. Se rete andan lakay ou, ou pa ka sòti. Pa gen pratik ankò nan peyi a paske katouch k ap fèt. Wi, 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 wi. Pa gen ki dwa sòti tou. Non, pa gen afè sòti. Kounye a se nan, aprè kèlke tan, pa t gen, potko gen, pa t gen telefòn tou pou moun rele w nan telefòn pou di w men kote t gen pratik. Se dekouvèt ki fèt. Kounye a frè mwen, te gon zòn nan Kriswa te rele Akasya. Men Akasya se la, lè dimanch, malgre peyi a pa t bon, w al moute bekàn. Baz sa yo, bagay lontan baz. Sa di si w pa ka desann Channmas, w al Akasya. Ou jwenn yon ba, ou jwenn yon ti kote kanmenm pou enjoy ou. Kanmenm, menm kan peyi a pa bon, men lè dimanch bandi yo te konn ba w ti souf, ou konprann? Bandi yo te rezone alepòk. Yo gen dwa ba w lendi, madi, mèkredi a yo bloke lekòl. Trè byen. Ou konprann? Paske bandi lontan, depi yo bloke lendi, madi, samdi, dimanch pa gen pwoblèm. Èske w konprann sa m ba w la? Paske nan tèt bandi dan tan, yo bloke lendi, madi, sa di moun pa ka al achte, moun pa ka al lekòl, moun pa ka al travay. Yo bloke bagay sa. Samdi, dimanch yo ba w souf. Sa di samdi, dimanch, si w gen pou al fè mache, si w gen pou yon bagay pou al fè, yo ba w souf. Men kounye a yo ba w l 27 sou 7. Kounye a bandi yo pa nan rans, 7 sou 7. So long story short. Epi pandan m al Akasya, m ap moute ti bekàn, Ou konprann? M te renmen ti bekàn nan tou. M al moute bekàn, skateboard, bagay sa yo, Akasya. Epi lè w fini, w ap pran wout a pye, pa gen afè machin, w ap pran wout a pye. Epi, mwen wè yon zanmi m ke m te wè nan konpetisyon an, epi mwen wè yon ti valiz nan men l, misye rele, misye andan CNDH a no jou, wi. Jwachen. Mwen wè Jwachen ap moute mòn Akasya. Jwachen di, oh, kòman w ye la? M di, ah, m la, bagay sa. Li di m, kilè w pa danse ankò? M di, m pa danse ankò. Ah, m di, m te nan men an Valner, m di, konn eta peyi a ye a, epi ekonomikman, m pa ka moute desann, monte desann. Misye di, oh, poukisa w pa vin jwenn Junior la? M di, kiyès ki Junior a? Li di, Junior, misye ap fè kou la, wi. M fè, e vre? M di, anben, ban m antre. Misye di, sa w pral fè lakay mwen? M di, m pa pral fè anyen lakay mwen non. Li di, anben, antre, monchè. Epi Jwachen fè m antre. Monchè, se Junior sa pral pwofesè m pou lavi a no jou. Lè m antre, m jwenn Junior ap danse samba. Pandan m wè Junior ap danse samba, m fè kèt. Mwen wè Junior sa mwen wè a, gen 3 eleman k antre nan tèt mwen. Mwen wè Valner, mwen wè Emmanuel, mwen wè misye. M wè yo sanble menm jan, m wè yo danse menm jan, m wè yo gen menm vibe menm jan. M di, ah, m di, ou kwè m pa ta pale a misye? Epi m al kot Junior. M entwodui m. M di, ah, m ta renmen danse, m ta sesi, m ta bòlòtbò, m ta dis, m ta dat. M kòmanse ap pale tout sweet talking ki egziste, bagay patati patata. Junior di, bon, m ka fè w kado yon mwa pou m wè kòman w ap danse. Misye di, ou gen patenè de dans? M di, wi, m gen patenè de dans. Misye di, oh, ya, vini. M ap fè w kado yon mwa leson. Free. Ok. Kote misye annik di m sa, m di, kilè klas la ap kòmanse? Misye di m, klas pou debitan yo ap kòmanse. Li di, avan pou m mete w nan klas, fò m ta evalye w. M di, anben, ban m al dèyè patenè de dans mwen. M kouri. M al dèyè Darline. Lè m al dèyè Darline, nou te deja konn fè de twa ti pa de baz, nou te gentan fè show de dans avèk Valner, nou te gentan bay show de dans a lòt. Sa di nou kòmanse gen karizm pou n danse. Nye m ale m danse devan Junior. Junior di, men alepòk, Bob, Jòj te site non misye nan Bob Gay. Bob Gay. Bob genlè te kite Kafou, li vin jwenn Junior. Ok. Epi, e nan konsa m ap gade Bob k ap danse tou avèk Junior. Epi Junior rele Bob, li di, non, Junior di, anben, li lage yon tchatcha pou mwen. M kòmanse danse. Junior gade m, li sekwe tèt li. Epi li rele Bob, li di, sa w panse de misye? Paske alepòk, Bob gentan etwal kay Junior. Sa di, gen desizyon, Bob ka pran. Bob ka pran yo. Èske w konprann sa m ba w la? Kounye a, Bob son te yon ti jan bege. Piti a pa mal, non? Yo te rele m piti. Piti a pa mal, non? Epi Ou kwè Bob piti? Ou kwè Bob piti? Ou kwè Bob piti? Bob di, piti a pa mal, non? Bob te toujou piti, Bob te toujou. Yeah. Yes, yon lòt bèl grenn dansè, frè mwen. Bèl grenn dansè. Bon ti bagay, bon ti bagay. Oh, lòt bèl grenn dansè, man. Epi, Junior di, anben, pa gen pwoblèm non, frè mwen. W ap nan konpayi an, se te syèl la te ouvè devan m. Se sa w t ap tann? Se te syèl la te ouvè devan m. Epi, Junior pran m, li mete m nan konpayi an. Men nan konpayi an tou, gen nivo andan konpayi an. Kounye a, se la m vin kòmanse pran dans bon o serye a. Paske m vin jwenn, m p ap peye. De, sèl sakrifis Junior mande m fè m nan pratik lan, yo ban m yon ti kat ki pou m fè. Fasil. Epi, fasil paske zòn nan zòn ou. Nan zòn mwen Akasya ankò. Ou konprann sa m ba w lan? Tou prè. Sa di, an de lakay mwen avèk Akasya a pye, 10, 15 minit mache. Konn a lepòk pa gen afè kòmsi n ap pran Uber, bagay. Non, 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 non. Se mache a pye. Wi, wi. Kounye a, frè mwen, Junior kòmanse pran m, moutre m danse entènasyonal. Nèg sa kòmanse depoze yon tchatcha nan men m. Nèg sa kòmanse ap depoze woumba. Monchè, m poko janm fè konesans ak dans. Pou m pa blese ansyen pwofesè m yo, yo menm yo te just ban mwen juste la valeur. Se sa yo te konn ban mwen yo ki fè Junior wè m. Egzakteman. Èske w konprann sa m ba w la? Se sa Bud te ban mwen ki fè Surin Mackenzie wè m. Surin Mackenzie ban mwen fè Persona wè m. Sa Persona ban mwen fè Valner wè m. Sa Valner vin ban mwen fè Junior wè m. Egzakteman. Se yon chemen, se yon chemen. M pa pral di yo pa t ban m anyen pou m pa blese ankenn pwofesè. Ou konprann sa m ba w la? Non, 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 non. Anyen, anyen nan dans. Se yo menm. Yo kontribye. E yo trase wout la pou mwen. Epi lè m vin jwenn Junior, monchè, e kòmsi m potko, e kòmsi yon nèg ki pran yon biren k ap king, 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 ki trase dans pou mwen. Yeah, yeah. Monchè, m kòmanse depoze andan, m kòmanse ap danse, danse, danse. Monchè, pou yon rezon, pou yon lòt, m pa konn sa, petèt se distans lan tou, m ap kite sa, si yon jou gen emisyon avèk Bob, Bob ava reponn sa m pral di an. Paske m pa vle pale Trè byen, trè byen, trè byen. Pou moun, ou konprann sa m ba w la? Wi, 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 enpòtan, enpòtan. Pou rezon pou yon lòt. Fò kite plas pou yo, monchè. Bob kite lekòl la. Ok. M pa konn sa k te vin pase. Bob kite lekòl al retounen Kafou. M pa raple m. Swa l tounen nan yon lekòl ki te rele Tchikitchi, yon bagay de ce genre. M pa raple m kote Bob t ale. Bob te Tchikitchi. Tchikitchi, m te nan Tchikitchi. Lekòl Pierre Richard. Wè, sa m tande non an. Epi, Junior vin tande Bob kite l, Bob al Kafou l al nan. M pa sonje Bob. Èske Bob te nan Tchikitchi? M pa sonje non. E sa k fè m di Bob anpil Kafou. E sa k fè m ap kite espas la. Pou si w ap fè yon lè, yon emisyon ak Bob, Bob ava di sa k te pase nan entèval sa yo. Ou konprann sa m ba w la? Bob kite lekòl la epi Bob ale. L ale. Kounye a nou vin delokalize sòti Akasya n ale sou Channmas la. Ankò prè m ankò. Kounye a frè mwen, M pa konn si se yon hèn ki moute Junior oubyen se yon ògèy ki moute Junior, Junior pran m li plase m kòm etwal lekòl la. Pandan l mete m, li plase m kòm etwal lekòl la, te gon konpetisyon ki ta pral fèt. Se te Bob ki ta pral reprezante lekòl Junior. Ok. Kòm etwal lekòl la. Kounye a Bob kite lekòl la, l ale, l al reprezante yon lòt lekòl nan konpetisyon ki t ap fèt Gymnasium Vincent. Gymnasium Vincent. Yes, sa te premye konpetisyon ki t ap fèt desanm 2000, an 2003. Wè, kwè tout e bagay mwen eksplike w la, kounye a se la bagay la pral bèl. Kounye a Junior fòse mwen a Darline pou n al nan konpetisyon. Nou potko konn sa k rele konpetisyon, nou potko konn anyen nan bagay sa yo. Epi baz mwen, Junior ban m, lè sa se te tchatcha woumba mambo. Junior ban m yon koregrafi tchatcha, yon koregrafi mambo. Lè sa nèg te skinny. A, on je retiens m te skinny. Epi, kòmanse moutre nou danse pou n al nan konpetisyon. Monchè, Bob t ap danse avèk an Emeline, Emmy or Emeline? Emeline, yon lòt dansez ki te Kafou. Ki, m kwè manzè pa bò isit tou. Lotrejou nou fè yon, non, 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 Emeline. Nou fè yon long, long pale lotrejou. Michel. Ok, ok. Epi, lè m rive nan Gymnasium Vincent, lè sa Sodapu, an òganizasyon m te ladann nan, se li k ap òganize konpetisyon an. Ok. Epi, ben kounye a m gentan kite Sodapu, m nan men Junior. Bob kite kay Junior, li retounen Kafou. Kounye a, lè m ap gade nan konpetisyon an, epi ou konnen fò w entwodui tèt ou, patati patata, vini bay yon ti minimòm de koregrafi fò yo. Malchans pou mwen, yo rele m avan. M prezante tèt mwen. Pandan m nan vestyè frè m, m ap gade Georges Exantus l'autre jour te fè entèvyou avè l. M ap gad Bob k ap danse. Georges Exantus vin danse avèk Nathalie ki t ap danse avèk Persona. Ok. Ou raple m te di w Persona t ap danse avèk Nathalie? Lè m t ap gade yo k ap danse. Trè byen. Nathalie vin pran Nathalie. Nathalie vin al danse avèk Georges. Bob ap danse avèk Emeline. Ok, ok. Mwen menm mwen nan vestyè, m t ap danse ak Darline, nou fin danse, m ap gade Georges ak Bob k ap danse. Pou Afrika. Yo! Yo di m tchatcha, m pa wè, m pa wè, m pa wè tchatchatcha a fèt nan kò nèg yo, m pa wè tchatchatcha fèt nan pye nèg yo. E maji k ap trase sou pis la. Tèt syèl nèt nèt. Bagay zanj, bagay dyab nèt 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 nèg yo ap fè sou pis la. Ok. Yo, m ap gad Jòj k ap danse. M tèlman wè Jòj fò nan yon nivo, m ap poze tèt mwen kilè m ap kab rive nan nivo Jòj. M ap gad Bob k ap danse nan yon nivo, m ap mande kilè m ka ap rive nan nivo nèg yo. Kounye men Junior andan, Junior k ap gade m li wè m tèlman gon zye ouvè kòmsi yon zye apresyasyon, misye teke tèt mwen. Sa w ap fè la? Li gentan wè kòmsi li di yo, ou tèlman gentan epate ak sa k ap fèt la la, ou tou pèdi. Misye teke tèt mwen. Ou pèdi, ou tou pèdi davans. Misye teke tèt mwen. Nan konpetisyon an, m raple m te gen 6 koup nan konpetisyon an. Te gen yon ti nèg ki rele Gregory, l mouri podyab, Malman, ki t ap danse ak Stéphanie. Malerezman, li nan pye verite, m nan manti toujou. Misye mouri. Epi, konpetisyon fin fèt, men. Pandan nèg yo antre nan vestyè, m mache, m al bay nèg yo lamen. M bay Jòj lamen, m bay Bob lamen, m di nèg nou fò ti mesye. Kounye a, Junior move wouj sou mwen paske m pa t gen dwa fè sa. E nan konpetisyon m ye, m pa gen dwa al admire konpetitè m, lòt konpetitè. Kòmsi, men e la, tandans lan, lè m vin pral konprann, pwofesè ki te sou tèt nou yo, yo te an konkirans negatif. Ok. Èske w konprann sa m ba w la? Ok, ok, ok. Kounye a, difèt ke Bob te kay Junior, m pa t konn pou ki rezon l te kite, Junior pa vle m pale ak Bob. Èske w konprann sa m ba w la? Sa di, lè m mache, m al bay Bob lamen, m kontan jan misye danse a, Junior fache. Epi, Junior di m, ou lach. Ou moutre nèg yo se yon ti dansè. Ou moutre nèg yo pa konn danse. Ah, Junior met nan men m baz. Junior met nan men m. Men m se yon nèg ki te toujou ap pwone lapè. Se bagay m te toujou gen, e a no jou m toujou genyen l. M pa renmen divizyon. Depi m wè divizyon yon kote, si m pa ka ranje l, m deplase. Epi, peryòd sa yo tou vin, kounye a aprè konpetisyon an te fèt, li te fèt 27 desanm 2003, janvye, fevriye, Aristide vin pran koudeta, peyi fèmen. Anwo pa moute, anba pa desann. Rat pa kaka pran lari, sòti afè pa w. Sourit pa janbe lari. Konsa bagay la te ye. Rat pa kaka, sourit pa janbe lari. Se konsa l te ye. Se konsa bagay la vin ye. Se slogan sa, egzakteman. Kounye a tout moun antre andan lakay ou pa ka fè dans ankò. Bon, menm lekòl pa gen vwa pou ta gen dans. Èske w konprann sa? Lekòl fèmen, tout bagay fèmen. Peyi a pral kòmanse pran ti aktivite timid, timid. Lè minis la vin antre, m pa raple m ki peryòd minis la te vin antre, men m kwè minis la antre nan mi 2004. Mi 2004. M kwè nan peryòd sa minis la antre epi ti pratik kòmanse ap pran timidman. So, lè w desann an riyèl Kretyen sot Avni Poup la, lè w vire tou dwat nan premye riyèl Jeremi, te gen yon lokal ki te rele Okalbas. Li vin chanje non, yo vin rele l Le Privé. Epi gon ti, gon pratik avèk Venel ki kòmanse pran Okalbas. Se sèl ti pratik anba lavil lan ki kòmanse pran. Epi Bob kòmanse vin nan pratik lan, Jòj kòmanse vin nan pratik lan, Jude, Camille kòmanse vin nan pratik lan. Epi, yon bon jou m di, kèt, poukisa chak nèg sa yo chita sou yon tab apa, konprann, nèg boude, nèg move. M di bagay sa fè lèd. M mache m al kot Bob. M di, Bob, m pa bezwen konn sa w te gen avèk Junior frè m, mwen avè w pa ka ènmi. Bob fè, o, o, o frè mwen, m panse se ou t ènmi m wi, men m pa konn gen pwoblèm ak nèg non. M di, m di, ban m di w pawòl. I don't care si Junior pral fache, I don't care. M di, men nou menm ki pyonye yo, nou, ki anba nèg yo, nou pa ka nan ènmi, frè m. Misye di m e vre, mwen a Bob vin patnè. Kite lakay mwen, desann Kafou al kay Bob, Bob kite lakay li, moute jis anwo avni Poup la, nou vin patnè. Epi nan konsa m vin fè konesans avèk yon bon patnè l ankò ki rele Kenz, e pa Ken non, Kenz. Yon lòt bèl grenn dansè ankò, misye New Jersey ankò. Epi n al nan pratik. Pratik, pratik. Men Jòj te gen yon nèg, Jòj te enposib pou yon nèg apwoche l. Paske tanperaman Jòj, jan Jòj te ye dan l tan, li toujou kanpe lwen. Men poutan, ofon, misye pa nèg konsa. Èske w konprann sa m ba w la? Mwen, m se yon nèg, m renmen obstak. M renmen kraze obstak. M al kot Jòj. Kounye a, men depi misye ap pale, misye gon ti jès ap fè ak men l konsa, epi l ap di w, brother, brother, sa k genyen? Epi lè m ale, m apwoche Jòj, epi m di, yo, kòman w ye la, man? Misye t ap bwè yon byè, epi misye di, yo, sa k genyen, brother? Jan misye resevwa m, epi fò m ta tou fè bak. Fò m ta tou fè bak, yeah. Fò m ta tou fè bak. M di, non, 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 m di, m te just salye w, m di, m renmen jan w te danse nan konpetisyon an. Salye Bob premye, Jòj dezyèm, mwen twazyèm. M di, a, m renmen konpetisyon nou te pase, an patisipe 2023. Èske w pa konn kilè ap gon lòt konpetisyon ankò? Misye di, brother, jan peyi a ye a. Epi pandan n ap pale de dans, ton l te resevwa m nan, ton an bese. Ton an bese, yeah, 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 exactement. Ah, monchè, se yon bagay ki enpòtan vrèman, fò ta gen lòt konpetisyon, man. Se kòmsi se koze w vin koze avè l, non, man? Non. Yeah, man, fò ta gen lòt konpetisyon, wi. Paske, nèg just ap danse, danse, peyi a vin fèmen, man, nèg pa ka pratike, nou pa ka jwenn patnè de dans yo, man. Men Jòj, dèfwa, Jòj gon ti bèg, ki pa long, konparativman avèk Bob. Avèk Bob, yeah, yeah. Epi, pandan misye kòmanse gen konvèsasyon an, m rele ni Kenz, m rele ni Bob, m di, yo, m di, poukisa nou ret lòt bò a la, vin non. Nou fè yon baz, mwen menm, Jòj, Bob, Kenz. Nou senk la, nou chita, n ap bay blag. Ki pa t konn fèt dan l tan. Ok. Èske w konprann sa m ba w lan? Paske pwofesè sa a gen pwoblèm ak pwofesè sa a, pwofesè sa a gen pwoblèm ak pwofesè sa a, sa gen pwoblèm ak sa, sa pa vle elèv pa l pale ak sa. Kòmanse, yin yang nan kòmanse etabli. Trè byen. M ka di, m antre nan peryòd yin yang nan. Èske w konprann sa m ba w lan? Peryòd kòmsi, Ok. Peryòd sa, chak moun ap fè ti afè, chak moun ap fè ti afè pa yo. Chak moun ap. Non, e pa ti a, te toujou gen menn ekòl yo, te toujou gen Tempo Plus, te toujou gen Vidya, te toujou gen. Non, lè m di w ti afè pa yo a, ti afè pa yo, nan bon sans du terme nan, wi. Kòmsi pa afè pa m nan, kòmsi sa se pou mwen, se afè pa m, m pa mele ak sa. M pa mete sa ladan l, sa. Ou pa ka al nan pratik entèl, swa nan pratik entèl, pwofesè a fache. Yeah, exactement, exactement. Yeah, exactement. Gagòt. Kounye a, mwen a Jòj vin patnè. Kounye a, Jòj, Bob, mwen menm nou twa vin patnè. Èske w konprann sa m ba w la? M gen dwa pa wè Jòj, m desann Fontamara, Matisan 7. Ou kwè pa t la Jòj te abite? Swa Matisan 7, pa dèyè a ou monte. Kounye a zòn sa pitit mwen, zòn kote moun te konn al pran ti detant ou. Kounye a la, Izo pa t ap kite sa pou nou. Monchè n ale, men. Konsa mwen a Jòj vin patnè. Patnè, patnè, patnè. Close, frè m. Nou vin zanmi. Bob mwen menm. Epi, se pakou a sa, men. Epi nou vin patnè, epi nou, len kòmanse ap veye sou lòt. Len kòmanse ap pote atansyon, di entèl, men sa w manke, fò w travay sou sa. Ou konprann sa m ba w lan? Jòj di m pa gen vitès. Fò, Jòj la te rapid, frè mwen. Wa, se yon eklè nèg sa te ye. Letan pou w gade l, li pase. Ou konprann? Bob se yon nèg ki te gen yon bèl jeu de hanche, yon bèl jeu de bras, tonton. Lè w wè nèg sa k ap danse, li kout, men kou l ap danse, l wotè syèl la. Wi, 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 wi. Bèl jeu de bras, bèl jeu de, oh, bagay anfòm. Mwen etabli sa yo rele amitye ant twa nèg sa yo. Monchè, men tout pakou m pou m kanpe la, pou m pa fè bagay la twò long. Trè byen, trè byen. Alò, sa a poko pakou a, non. Sa a poko pakou a. Paske non, sa se, sa paske l twò long. Paske si m pral chita pou m rive jis Etazini kote m ye la, monchè. Bon, alò, trè byen, trè byen. Pakou sa, pakou sa, Men pakou Ayiti a. Trè byen, pakou Ayiti a, egzakteman. Li poko, nou poko rive a kounye a. Paske nòmalman, e sa, jiska prezan, sa se premyè kesyon an, ki ki long konsa. E sa k fè m di w li long. E gen pati m sote paske si m pral chita pou m ba w l an detay, li pral twòp. Non, paske li, ou ban m yon pati ki esansyèl paske E pakou sa li un petit peu diferan de anpil ke nou jwenn deja. E se sa k fè li pa deranje, ok, li pa deranje ke w tou ban mwen l konsa, ok, e paske m pap menm bezwen al poze w, donk se de kesyon m pap bezwen poze w ankò. Yeah. Ok, donk m pral modifye, oblije modifye e dezyèm kesyon an ki se pakou w la. Ok? Ok. Donk, paske nòmalman, sa se kijan w te fè konesans ak dans. E nan ki ane, ki peryòd, e li k mennen la. Donk, ou trase pakou k fè ou fè. Non, w ka toujou poze li, wi. Ou menm ka pran la, a rès la. Non, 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 sa, sa, ou pral modifye l la. Ok? Ou pral modifye l la. Monchè, se yon trè bèl pakou, men. Se yon trè bèl pakou. E li moutre chak moun genyen yon rezon de aprann danse yo a. Gon bagay ki motive w. Yep. Ok, ou pa nik rete konsa kòmsi bap ou wè dans ou wè sou entènèt, kòmsi ou wè dans, se ki diferan kounye a paske bagay yo tèlman vilgarize. Depi ou montre telefòn ou la, ou montre tèt ou la, Facebook ou la, ou wè dans. Ok, men sa fòk se yon bagay patikilye, ok, ki pou fè w fè konsa avè l. Swa yon fanm, ou konprann, Yeah, oubyen yon nèg, oubyen yon kote w ap pase tande mizik lan, ou konprann, E kounye a nou pral, n ap kontinye toujou. E kounye a ou pral ban mwen kòman sa ye kounye a. Nan ki peryòd ou travèse Etazini, rezon an k fè ou travèse, èske lè w ale, èske Etazini an ou te gentan konnen ke ou pral fè dans? Ok? E donk, se sa ke ou pral gen pou esplike pèp la. Kòman sa te ye? Bon, monchè, kòm m fè w kanpe sou pati nou te ye a, m ap, an di, m ap kite paramèt. Mèt kontinye, nou ka kontinye. M ap kite paramèt pou m ka pran l, pou m ka konprann Trè byen. pati ki vin mennen m la aktyèlman la. Monchè, donk kòmanse ap avanse nan lavi, avanse, avanse, ale wotzetid. Men m te toujou renmen akonpanye dans avèk konesans apa. Èske w konprann sa m ba w lan? Epi m ale wotzetid, e m aprann syans ekonomi. Pandan m nan dezyèm ane syans ekonomi, non, pandan m nan twazyèm ane syans ekonomi, Darline vin tonbe ansent. Ebyen, pandan Darline vin tonbe ansent, m vin gen pitit kounye a. Kounye a, pandan m vin gen pitit, kounye a, ou wè tout sa m ap pale w la, gen yon long pakou, e sa fè m di w m sot yon pakèt paj, gentan gen yon long pakou, diskisyon, pawòl anpil, nou kreye òganizasyon pa nou, nou rele lalwa, Jòj, Bòb, Bòb kite peyi a, ou konprann? Jòj plizoumwen te ban mwen yon ti pakou nan, nan, ou konprann? E sa fè m di w m sote paj sa, ou konprann, m al tonbe jis an 2013 kounye a. Trè byen, trè byen. Ou konprann? Kounye a, lè m sote paj, lè nou vin tonbe an 2013, Binaël vin fèt, pitit fi mwen, bèl pitit ke m renmen anpil frè m, m pa janm regrèt m gen pitit sa, se yon lanmou enkwayab frè m. Bay, bay, m toujou di tout gason, omwen gon grenn pitit fi. Wa konprann sa m ap di. Mete yon pitit fi nan lavi w. Pitit fi nan lavi w, wa konprann sa m ap di. Ya, e si m ap goumen a no jou la, ki ban m yon rezon pou m ap goumen, yon rezon pou m viv, se grenn pitit mwen an. Ah, mwen renmen l anpil frè m. On sèl la w gen? Hein? On sèl la. On sèl la? Trè byen. Ya. M pa konn si m ap fè yon dezyèm, men e yon sèl la m gen la. Ou jèn toujou, ou jèn toujou. Gen espwa, gen mwayen. Nou gen mileyaj toujou. Monchè, lè a 2013, kounye a, Binaël vin fèt, 2013, 2014, pwoblèm politik ankò ap met nan peyi a, nèg pa ka danse. M kòmanse, m te kòmanse an 2013, m gen lekòl mwen te kòmanse ap fleri. Ou konn tande fleri, bagay serye. Bay, bay tèt syèl. M kòmanse gen prè de 50 etidyan, m kòmanse gen konpayi, m kòmanse kòmsi depoze pye m an Ayiti, si w pale de dans, w pale de Biwin. Trè byen. Ou konprann? Paske m te gentan genyen, m te gen tout sa k te enpòtan pou te fè lekòl mwen ekselan. Te rele HPD, Haiti Promo Danse. Paske m te renmen pwomo, paske se sa k lakay mwen, m renmen pwo, m renmen ede. Yeah, yeah, yeah. Chè, m pa raple m si se sou Mateli, peyi a vin retounen vin gon gagòt ankò, frè m. Gagòt. Touye moun. Kounye a, lè m pral fè kou, m ka rantre an Dèlma 75 an, m wè nenpòt 4, 5 moun mouri atè. Elèv mwen kòmanse gen anxiety, elèv mwen pa vle antre an Dèlma 75 ankò, deyò a vin tounen yon zòn non dwa, kounye a n ap pase sou wout Frè, pou n al pase bò jimna, bò Djoumbala, pou n antre, pou n ale Katal, Katalpa antre andan, pou n al Dèlma 75. Konn sa m ba w lan? Bagay la kòmanse difisil pou elèv mwen yo. Kounye a l kòmanse difisil pou elèv pa m ki anba lavil, k ap sòti Avni Poupla pou moute Dèlma 75. Kounye a tout moun kòmanse di w yo pa ka moute. Sa k di w yo pa ka desann, sa k di w yo pa ka monte. Epi lekòl la kòmanse ap tik, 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 tik. Kounye a, espas la te chè. Espas la pa t chè alepòk, m te ka peye. Men kounye a, lè w kòmanse wè elèv ap grengole, ging, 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 espas la kòmanse chè. Wi, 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 evidaman. Te gen yon gwo, gwo espas, kounye a, m negosye avèk mèt lokal la, li ban m yon ti pati anndan espas la pou yon ti kòb. Ou konprann ba, sa m di w la, bagay la kòmanse ap, m kòmanse santi m ap pèdi estim mwen. Epi, yon bo jou maten, m pral mennen pitit mwen lekòl, Dèlma 75 tou, e la l te lekòl, paske m te tou fè l yon fason, m t ap travay anndan Dèlma 75, lekòl mwen anndan Dèlma 75, pitit mwen anndan Dèlma 75. Sètadi, sot travay, fè kou, epi pase pran timoun ale. Èske w konprann sa m di w la? Oubyen pase pran timoun, Darline ale nan lokal la, tann mwen, menm sot travay, m tou, epi antre. Monchè, yon bon jou, pandan m al dèyè Binaël lekòl epi yo pral touye yon chofè kamyonèt devan Binaël tou. Binaël kenbe m nan kòlèt, li tèlman sezi, li pipi l poupou sou li. Depi lè sa, kounye a tèt mwen kòmanse di m pa pou Ayiti ankò. M di fò m kite peyi a. M di non. Men grand sè m nan, tou lè de grand sè m yo gentan pa bò isit. Tou lè de grand sè m yo. Epi, m rele dezyèm grand sè m nan, m di l m pa anvi ret ankò. Men yo te toujou konn ap ofri m, Biwil vini, vini. Alepòk, monchè, ou gen lekòl de dans ou, ou gen madanm ou nan men w, ou konn sa bò la, w ap travay, ou gen lekòl. Ou pa wè ou menm k ap vin la. Sa, e pati pa t nan may mwen. Men depi lè m vin wè sa, epi m kòmanse ap reflechi ak Binaël, m di bon kote pou m rete. Si m pa t gen pitit, m te ka goumen, m rete. Men m gon timoun, fò m kòmanse reflechi kite l. Yeah, yeah, exactement. Kounye a, sa m ap pale w la, 2014, 2015, m kòmanse ap reflechi pou m kite peyi a. Epi, sè m nan redi zòrèy papa m, pale, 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 yo regle bagay pou mwen, patati patata, pandan yo regle tout afè pou mwen, boum, 2016, m kite peyi a tout pitit mwen. Paske m te vin wè, leve Binaël an Ayiti, li vin pa yon bòn ide pou mwen. Kounye a m kite peyi a. Lè m kite peyi a, m ale, m vin pa bò isit. Men nan tèt pa m, m pa t gen, m te, nan tèt pa m vrèman, m te di m pral danse wi. M te kòmanse tcheke tout moun, tout nèg ke m konnen pa bò isi, esepte Ken m pa t tcheke, paske m pa t gen kontak Ken, Ken te gentan kite peyi a. Se sa k fè m di w on chapter m sote pou m ka gentan rive a kesyon lan. Epi, gen Rodrigue Fils Edouard ki te toujou konn vini nan lekòl mwen, kote m te an Ayiti, chapter sa tou m sote l. Paske se yon pakèt istwa, se yon pakèt istwa. Se rezime m ap fè pou ou. Kounye a, lè rezidans mwen prèske tonbe epi m rele Rodrigue, m di, yo, a, m ap vini wi, men m ap vin danse, m ap vin sesi, m ap vin bòlòt. Li di, a, pa gen pwoblèm, depi w vini m ap ede w. Se yon lòt nèg tou ki gen bon kè, ki renmen ede. Epi, lè m rive m ale Florida m al jwenn sè m. Monchè, m fon, se pi gwo enpak ki te fèt nan vi m, lè m rive Etazini. Epi, ou, m kwè tout nèg sa a fè enpak sou yo tou lè yo vini pou la premyè fwa pa bò isi. Ou anni vini boum, ou chita, aprè on mwa, tout moun di w, yo, deyò a l ye wi, fò al travay wi. Sa se bil yo. Pa gen rans. Bil yo kanpe devan y ap gade w wi. Pa gen rans, brother, pa gen rans. Kounye a menm, m panse se menm ti bagay anni gen w pran telefòn, foure telefòn tchoup epi achte kat mete. Menm telefòn m poko ka posede. Fò peye. Lè m wè m pa ka posede telefòn, kounye a sè m nan ap di m, si w pral gen telefòn, se yon bil ki pral genyen, itilize ti entènèt nan kay la, ann atandan, m pa gen telefòn. Lè m vin konprann telefòn nan se yon bil. M te mache a ti kòb. M achte yon machin, sè m nan di, ou pral achte machin boo, w ap travay. Poukisa w ap gentan foure kò w nan tout bil sa yo? Kounye a m di, m bezwen travay. Epi pa bliye tou m kite responsablite an Ayiti tou. Kounye a, sè m nan di, ou si w bezwen travay? Li di, avan m tcheke travay pou w, fò w retire tout estim ou te gen an Ayiti yo. M di, kòman? Li di, afè kòmsi pou leve, pou panse ou te konn chita dèyè biwo, paske m te gentan ap travay ak me, m te gentan kite an Leta, m al travay ak me, prete moun lajan pou fè biznis. Ou konprann sa m ba w lan? M te gentan nan yon lòt kad. M te gentan ap travay. Bagay serye. Sè m nan di, e pa nan biwo w pral travay pa bò isit, pa bò isit, se kanpe sou de pye w pandan tout jounen an. M di, a, pa fè anyen bon, m konn fè tout jounen m ap fè kou dans. Sa pa anyen, sa nan fè, e sa. Sa vle di l ap fè yon terapi pou mwen, pou sizanka ou, m fè enpak la pou enpak la pa tèlman. L ap prepare lespri w a sa, prepare lespri w. Egzakteman. Epi, m tcheke premye ti djòb mwen pou mwen, baw, McDano. Ay. Lè m gade m wè m ap travay. Pi gwo kòb m ap fè nan yon semèn, 200 dola. Ou wè lavi, lavi p ap dou non frè m. Pandan m ap travay nan andan McDonald a, sipèvizè a pa t ansent. Men tout moun ap pale de Sherley, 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 Madan Jòj. Men Madan Jòj te gentan an Ayiti, nou te gentan big patnè, li pati, e se konn sa m ba w la. Nou pèdi kontak. Epi pandan madan McDonald ap pale, oh, tout moun ap di, mezanmi, sipèvizè ap vini la jodi a, wi, tout moun ap prepare, netwaye, paske sipèvizè ap vini. Kounye a mwen menm m sou strès tou, e sa k fè m pral boule. Kounye a m ap bat pou m netwaye tout bagay aklè paske yo di m sipèvizè sa a pa jwe. Depi mwend bagay, al lakay ou. Ay. Epi, m tande, biwil, biwil, men sipèvizè a, netwaye atè a, retire papye sa, sesi sela, bòlòtbò. Epi, pandan m tande tout moun ap di, m tande sipèvizè a ap di, ah, good morning, good morning, lè m vire tèt mwen, Shirley fè biwil, m fè Shirley. Ou se bon patnè sipèvizè. Li te, Shirley te gentan konnen m kòm gran dansè. Èske w konprann sa m ba w lan? Li fè, biwil, m di Shirley. La pa la. Men li di, sa w ap fè la? Li poze m kesyon, sa w ap fè la? M di, anben, li di m, vini, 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 li rele m. Li di m, sa w ap fè la? M di, pitit, anben, w konnen bagay yo. M vini. Li di m, non, Biwil, djòb sa yo pa pou ou, Biwil. Li di, djòb sa pa pou ou. Chache, chache dansè yo gen pa bò isit. Li di, ou pa ka yon gran dansè pou vin nan McDonald. M di, wè, m di akoz de ou m boule la. Li fè, m di, m tèlman wè moun ap ban m strès la. Li di m, ya, moun yo pa bò isit yo fè w yon ti jan strik avèk yo. Other than that, yo p ap fè travay la. Mwen di, m ki djòb McDonald ye la? Djòb sa monchè. Li di, rele lòt dansè yo, ou konnen, antre an kontak avèk yo. Se konsa frè mwen, m kontakte Rodrigue. Rodrigue te gen lekòl li ta pral ouvè, lekòl la pa t gentan ouvè a tan. Epi l di m, si lekòl mwen pa gentan ouvè, m ap fè w kontakte Ken. Epi m kontakte Ken. Monchè, m fè yon bèl move eksperyans ak Ken. Menm move eksperyans lan, lè m vin gen nivo, li vin tounen yon bèl eksperyans. Men kòman m vin retounen foure kò m nan dans ankò Etazini. Monchè, se te yon bèl move eksperyans. M pral eksplike bèl lan, m pral eksplike move eksperyans lan. Lè m vin jwenn Ken, misye resevwa m a de bra ouvè, misye lwe kay pou mwen, ou konprann, vini m vini sot èpòt tou mete m lakay mwen, ou konprann sa m ba w la, misye achte tout sa m gen bezwen andan kay la mete pou mwen, ou konprann sa m ba w, bon, menm makèt li fè nan menm jou an andan frijidè m plen fè te founi, ou konprann? Misye make sure li lwe yon kay, yon apatman. M pa, lè m di kay, kòmsi konnen n ap pale an tèm kreyòl la. Yeah, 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 yeah. Misye konnen m poko gen machin, li lwe li tou prè, tou prè kòmsi m ka mache m al travay. M ka mache m al travay, m ka sot travay tou m al lakay mwen. Dèfwa m konn nan brik m al lakay mwen, m al manje. Ok, ok. Ou konprann? Ok. Monchè nou kòmanse man. Move eksperyans la pral kòmanse la. Men kounye a m vin mete Ken nan yon move pozisyon. Biwil ke l konnen ki te sipèsta an Ayiti an, ou konprann sa m ba w la? Biwil zanmi l lan e Biwil k ap travay avè l la. Answit, madanm misye se yon Russian. Ou konnen Russian people, zero mistake. Moun sa pa sèvi a erè. Yo pa konn sa k rele erè a nan kalandriye pa yo. Yo pa gen sa nan liv pa yo. E sa k fè nan domèn dans lan se yo k pi fò. E sa w konn sa ba w lan. Zero mistake. Kounye an la, misye antre mwen menm e madanm li. Men madanm misye se yon sweet guy, yon sweet fanm. Kòmsi ki respekte moun. Men mwen menm, m potko nan nivo pou m konprann edikasyon Russian people. Paske yo menm yo strik. Se konsa yo leve. Nou menm nou yon ti jan leve, nou strik tou men gon laj nou bidjonlèn. Ou konprann, nou lage bagay la. Frè m, madanm misye pa asepte m fè erè. Answit, antanke Russian, li gen aksan, e pa tout bagay m konprann. Li gen dwa di m fè agoch, m pa konprann agoch la, m konprann m fè adwat la. Li gen dwa di m men kou dans pou m fè jodi a, e pa kou dans sa m fè, m fè yon lòt kou dans. Li gen dwa di m men pa de baz pou m ansenye a, m pa konprann li. Kounye a, sovè m se wè lè Ken nan lekòl la, Ricardo Sopin, lè l nan lekòl la, omwen m ka fè yon ti pale anglè, Ken vle ede m. Li di m li p ap pale kreyòl, e pa pale anglè non, m ka fè yon ti pale kreyòl pou l ka gentan di m men sa k pral fèt. Kounye a misye menm ki vle ede m, li di m li p ap pale kreyòl avè m. Se anglè l ap pale avè m. Kounye a m pa konprann Ken, m pa konprann madanm li, m pa konprann yon moun andan lekòl la. Way! Oh, èske ou konprann sa k vin pase la? Kounye a m vin mizerab. M pa anvi danse ankò. Danse a vin pa bon pou mwen. M konn leve m kriye, baz. Lè m wè m ap fè wout pou m al lekòl la, m pa santi m happy ankò. Ken kòmanse, gade figi m vin sanble ti lepè, kòmsi po je m desann sou po la, nen m desann sou bouch mwen, bouch mwen desann. M vin mizerab, frè m. Anglè, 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 man, anglè. Yeah, Ken di m, sa w genyen, Bill, man? Figi w toujou fane, ou pa happy, man. Sa w genyen? M di Ken, m pa ere vrèman, m pa happy. Li di m, Bill, ale nan kou anglè, man. Kounye a, Ken enskri m nan yon kou anglè. 8 è di maten pou 10, 8 è di maten pou 10 è. Distans kote pou m sot nan kou anglè a, pou m kouri rantre lakay mwen, pou m benyen, midi edmi fò m gentan andan lekòl la pou 1 è pou tout bagay kòmanse. Kounye a m kòmanse nan sa lekòl. Nou konnen. Dèfwa, traffic. Pran bis, oubyen pran taksi pou mennen w lakay ou. Traffic. Tan w konn panse w ap rive a tan, ou pa rive a tan pou gentan rive lakay ou. Dèfwa konnen w tou sot lekòl la, tout liv nan men w, tou gingo lè w ale al fè kou. Al fè kou. Kounye a, vin gon lòt mond ki ouvè devan. Monchè, m kòmanse pa kontan. M kòmanse pa anvi rete nan dans ankò. M vin kòmanse di tèt mwen gade m fè yon move erè. Dans vin pa enpòtan mwen. Kòm m rele Odig, m kòmanse ap plen ba Odig. M di, m di m p ap ret nan dans ankò, monchè, m di best thing sa m ap tounen lekòl. M di lè m, si m al lekòl, m ap aprann yon bagay, pandan m lekòl la tou, m ap tou aprann anglè. M di paske tout bagay ki fè m pa ka moutre moun m se yon gran dansè, se anglè. Se anglè, yeah. Men peryòd sa yo tou m ap pale avèk Ricardo, misye toujou ap moute moral. Biwil, se pa, li di Biwil, ban m di w nou tout pa t konn pale anglè. Li di lage l, pa wont, lage l jan pou lage l lan. Ah, monchè, dèfwa, estim fè m pa pale anglè a menm. Nou pa vle fè erè, nou pa vle fè erè. Nou pa vle. Epi, Ricardo pran, men kounye a m kòmanse vin gen pwoblèm ak Ricardo paske m santi Ricardo pa konprann mwen. Èske w konprann sa m ba w lan? Poutan se mwen k pa konprann Ricardo. M pa konprann sa l ap fè pou mwen an. Èske w konprann sa m ba w lan? M kòmanse santi Ricardo pa konprann mwen, Ricardo se pi move nèg ki egziste. Ou konprann sa m ba w lan? M vin kòmanse pa apresye lè Ricardo la, paske depi Ricardo la, l tou rele m. Ricardo konn li pa li retire, ou konnen, konn etikèt fè frèt, an retire djakèt li. Biwil m pale w. Fò la, kòmsi, fò l al fè revizyon kisa k pral fèt jodi an. Konnen li reziye l pale kreyòl avè m. Pou l wè si m ka konprann. Ok, jodi a nou pral fè sa, nou pral fè sa, nou pral fè sa. Lè madanm nan vini men, ou moutre madanm nan ou konprann sa w gen pou fè a men. Other than that, madanm nan ap fache men. Li di m Biwil ou konprann. E biznis nou gen. Kounye a nèg la oblije ap eksplike m de seri bagay ke m pa ta bezwen konprann. Pa ta bezwen konnen. M pa ta bezwen konprann, ou konprann? E nèg la ap peye m chak wikenn, baz. Depi wikenn nan rive, 400 dola tonbe sou account mwen ba w. Èske w konprann sa m ba w la? Kit m fè kou vrèman, kit m pa fè kou. Èske w konprann sa m ba w la? Answit, bagay la kòmanse dejenere, vin rive nan yon nivo kounye a, m pa ka fè kou vrèman. M gentan ap kòmanse sou, m gentan ap balanse sou 3, 4 mwa anndan, m pa fè kou. Èske w konprann sa m ba w la? M kòmanse santi m se yon pwa pou Ricardo. Yo mennen m nan, lè sa Ricardo lekòl, Ricardo se, li gen yon franchise ki rele Attermurray. Attermurray li menm, se yon global, anndan l gen tout package ki egziste deja. E pa ou k pral kreye. Tout bagay yo la deja. Mwa sa, men sa Attermurray ap fè. Tout Attermurray nan Etazini ap fè menm bagay mwa sa. Ou konprann? Gen showcase, district showcase, bagay. Yo tou prepare. Kounye a, menm mo showcase la m pa konprann. Èske w konprann sa? Menm lakay mwen, nou pral gen spektak. Yo menm se showcase yo gen. Kounye a lè yo mennen w nan district showcase, district showcase lan li menm, se e kòmsi tout Attermurray ki nan area a, yo rankontre ansanm, yo pral danse. Kounye a, Ricardo kòmanse ap ansenye m kòman pou m konprann biznis dans lan. Èske w konprann sa m ba w la? Li kòmanse di, ok, l ap ban m tan pou m ka oryante m, men an menm tan l ap oryante m nan yon lòt sikwi pou m konprann biznis dans lan. Monchè, wè si anojou m ka gen pwòp lekòl dans pa m, epi m kenbe l, m ap fè biznis, gras a Ricardo. Misye kòmanse mete biznis lan nan men w, li kòmanse mete biznis lan nan men m. Montre m kòman pou m jere elèv, apresye elèv, fè elèv atache avè m, fè elèv renmen m. Pa renmen m tankou fanm nonm non. Renmen m, elèv vle danse avè m. Monchè, m kòmanse aplike metòd Ricardo kòmanse ap montre m yo. Menm kan anglè a pa bon, m kòmanse fè elèv renmen m, elèv atache avè m. Monchè, elèv yo kòmanse renmen m, frè m. Men, dèyè do elèv yo, tristès la toujou la. Paske depi Iraida prezante, pye m kòmanse swe, men m kòmanse swe. Lang nan toujou la. Mari a toujou la. Ah ya, te gon jou nan semèn nan m pa t vle wè l, te rele jedi. Paske chak jedi, gen reyinyon, gen meeting. Vin di sa w pral, vin di sa w te fè avan, vin di sa w pral fè lòt semèn. Ki plan w? Yo, depi m ouvè òdinatè a, klik, paske te gen yon, yo te gen yon app pou gade ki sa k ap gen pandan jounen an. Depi m wè yon ti bagay jòn ekri. Si m te ka mouri. Si m te ka resisite apre ti bagay jòn nan. Paske mwen nan yon reyinyon, Ricardo ap pale, Iraida ap pale, Katie ap pale, Edson ap pale, tout moun sa yo ap pale anglè, m pa konprann yon mo nan sa y ap di a, frè m. Epi, se mwen an dènye, paske lè yo tout fin bay rapò pa yo, men sa yo pral fè. Se mwen ki an dènye, kounye a tout moun vire je pou y ap gade m. Woy. Baz, sa m konnen m pral di. Bon, m nan reyinyon, m ap gad Iraida k ap pale, m pa konprann. M ap gad Katie k ap pale, m pa konprann. Kounye a, ou vin poze m kesyon, se yon bagay ke m pa konprann. M pa bezwen di w jan kè m ap bat fò, frè m. Jan bouch mwen sèch. Jan men m ap tranble. Non, ou strese, non, vye, vye, vye bagay. Monchè, vye bagay. M te, lè aprè reyinyon an, lè konsa, Ricardo pale, li di m, yo, poukisa w strese konsa? M di, bon, Ricardo, m pa konn sa m ap di, menn. Avan lè m pete kriye, menn. Ricardo di, gade misye kriye, menn. Pase, e pa kriye m kriye paske fristrasyon an tèlman rive nan yon nivo ki depase m, m santi se dlo k pou sòti nan je m ki pou soulaje m. M di, Bill, poukisa w ap met tèt ou nan sitiyasyon sa? Move. Al lekòl. Epi m rele 2 sè m yo, m di m ap kite danse. Yo di m sa k genyen, m pa vle eksplike fanmi m sa k genyen. M just di m vle retounen lekòl. Epi m gen yon gran sè m ki di m, ok Bill, move Long Island. N ap mete w lekòl. Epi, pandan sè m nan di m move Long Island, epi m di, men Rodrigue nou te konsa. Rodrigue p ap pase yon semèn pou l pa rele m, m p ap pase yon semèn tou pou m pa rele Rodrigue. Epi Rodrigue, m rele Rodrigue, m di a monchè, m ap kite dans. Li di m, sa w ap fè Biwil? M di a m ap kite dans paske bagay la, bagay la twòp pou mwen. M di men sitiyasyon m ye, men sitiyasyon m ye, m ap kite dans. Li di m Biwil, vin jwenn mwen. M di, monchè, m di si pou m vin jwenn ou, fò m al lekòl tou. Li di, lè w vini, w a wè se de monn diferan, w a wè kòman bagay yo ye. Men lekòl la te nan tèt mwen. M di, m di, a bon, ok. Kounye a, misye ofri m yon pakèt bèl avantaj, bèl bagay pou m vini. Epi m vin jwenn misye. Long Island, misye te, ki bò misye te ye lè sa a? Misye te Long Island. M t ap move Long Island, misye Long Island also. Kounye a, misye di m, pa ale lekòl kounye a baz, vini, m ap ankadre w, m ap montre w kòman tout bagay yo ka ye. Epi m tande misye vrèman, m vin jwenn li Long Island. Monchè, se te, pandan m kite kay Ricardo a, kay Ricardo pa t bon pou mwen. M potko gen matirite a. Èske w eseye konprann sa m ap di? Paske li pa t bon pou mwen. Epi lè m vin jwenn Rodrigue, se te kòmsi sot nan lanfè al nan paradi. Èske w konprann sa m ba w lan? Rodrigue ban m plis espas, lè m di plis espas, kòmsi kite m ale lekòl, konprann? Ou gen plis ouvèti, ou gen plis, m jwenn plis ouvèti, avèk mwens strès. Trè byen. Epi, dezyèm mèt, kòmsi an Star Ballroom te gen, e se te Rodrigue avèk Debi, konsa, m pa pral di kiyès ki te bòs, se te de bòs ki te gen, ou konprann sa m ba w la? M pa pral di lekòl la se te pou Debi Ligori, li pa t pou Rodrigue, m pa pral di lekòl la te pou Rodrigue, li pa t pou Debi, li pa t pou Debi. Se de bòs ki te gen, se yo de t met tèt yo ansanm, yo ouvè lekòl la. Èske w konprann sa m ba w la? Trè byen, trè byen. Debi ouvè bra l, li resevwa mwen tankou pitit li. Èske w konprann sa m ba w la? Premye bagay li di, li di, nan 4 mwa m ap fè w pale anglè, Biwil. M fè, oh, Debi, e sa l di? Li di, nan 4 mwa m ap fè w pale anglè. M di, kòman? Li di, depi w suiv metòd m ba w, nan 4 mwa w ap pale anglè. Li di m, premyèman, pa atache a telefòn pou w ap pede pale avèk Ayisyen nan peyi w. Li di, pa panse se pwoblèm mwen gen avèk yo. Men sispann chita nan telefòn pale avèk yo paske w p ap janm fè pwogrè. Li di, epi dezyèmman, m ap chita, m ap tèlman pale anglè nan zòrèy ou, finalman, anglè ap antre nan zòrèy ou, li tou ret nan tèt ou la. M di, konsa moun aprann pale anglè? Li di, yeah! Li di, tout moun ki vini la, e pale yo pale nan zòrèy yo, yo pale anglè. Monchè, kòmsi w te konnen. M tande l vrèman, m pale inikman avèk Darline, avèk kèlke raman kèlke moun ann Ayiti. Depi tèlman pale anglè nan zòrèy mwen, se yon bon jou m wè m pale anglè. Li tèlman pale anglè nan zòrèy mwen, se yon bon jou m wè m pale anglè. Se yon bon jou m wè m ka gen konvèsasyon avè l. Se yon bon jou m wè kòmsi mo yo kòmanse vin jwenn mwen easily. Se yon bon jou m wè kòmsi m ka rete andan lekòl la, m gen long konvèsasyon jan n ap pale la avèk yon moun. Epi bagay yo kòmanse bèl, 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 m fè, oh wow! Epi, boom! Biwil ki te kache andan pa t kab soti an. Epi m vin santi m ka eksprime m kounye a. M ka ansenye jan m te konn ansenye ann Ayiti an. Mwen ka eksplike jan m te konn eksplike a. Epi dans yo te kache andan an, paske m te kache l. Non, paske m pa t vle fè erè. M pa vle fè erè paske se yo entwodui m, paske m tèlman fè erè lè m t a Ricardo. M pa vle vin kay Debi avèk Fò fè menm erè a. Fè menm erè la. Kòmsi m kache Biw lan, m ap swiv tout sa yo di m fè pou m pa fè erè. Dèyè mwen, m di, ah, m di pa gen diferans. Epi m ouvè Biw la. Boum! Kounye a m kòmanse, Rodrigue te yon ti jan pi fleksib, kòmsi li te kite m pran dè desizyon also. Èske w konprann sa m ba w la? M kòmanse ouvè kat Biwil. Biwil ki te kache a, m eklate l. Bon, fò pa bliye ke yo pa gen menm filozofi. Yeah. Yo pa gen menm filozofi e yo pa gen menm patnè. Yep, yep. Donk, se si ke Rodrigue ap pi, w ap jwenn plis ouvèti kot Rodrigue, paske Rodrigue li menm li plis lakay ou ke Rodrigue. Bon, gen sa tou, men, si m pran Ken a Rodrigue, si m ta vle konpare 2 mesye sa yo, si Ken pa t gen madanm li, Iraida, l t ap pi fleksib ke Rodrigue. Enben, e la m ye avè w la, wi. E la m ye avè w la, wi. Se la m ye avè w la. Men difèt ke kounye a Iraida, kòmsi nèg la between, li ant mwen menm avèk madanm ni, E sa, enben la m ye avè w la. Sa di fòk nèg la kanpe nan kan l dwe kanpe a. E la m ye avè w la. E la m ye avè w la. E la m ye avè w la. Men apa de sa. Paske jan w te vin di a, se yon pwa w te vin ye pou misye. Ah, m te vin yon gwo bout pwa pou Ricardo. Yon gwo bout pwa. Se pa fòt li, men Rodrigue li menm, li pa gen pwa sa Ken te genyen an, li menm, li pa genyen. M ka di w, te gen pwa, wi, paske pa bò isit, gen yon, nan travay menm, telefòn se yon bagay ki entèdi. Wi, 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 wi. Men difèt ke mwen menm, mwen t ap jere relasyon ke m te gen ak èks madanm marye mwen, relasyon familyal, m te oblije konstamman nan telefòn, ki te konn deranje Debi Ligo. Ok. Èske w konprann sa m di w la? Ok, ok. Kòmsi Debi ta renmen kòmsi wè m ap avanse rapid. Trè byen, trè byen. Men m atache ak telefòn nan pa rapò ak Darline, fò m konn kòman l ye, sa l fè, ou konprann? Pou m make sure mwen jwe wòl Papa, bagay sa yo ladan. Oubyen mesye marye a, ou konprann sa m di w la? Men wòl sa m ap eseye wè si m te ka jwe a, li pa bon pou biznis kote m ye a. Trè byen, trè byen. Men si Debi plenyen bay Rodrigue, Rodrigue se yon nèg, m ap oze di l se yon diktatè li ye, ou konprann? Sa di pa vin ba l nenpòt pawòl, kenbe l. Èske w konprann sa m di w la? Pa vin ba l nenpòt pawòl. Sa di, pa rapò a tanperaman Debi gen, Debi pa ka ba l nenpòt pawòl. Paske Debi, Rodrigue te just bezwen wè travay la fèt. Èske w konprann sa m di w la? Se pa kòmsi poutèt travay la, e pa kòmsi m gen kou m ap fè epi m ap kite kou a pou m al nan telefòn. Se kòmsi Rodrigue wè m pa gen anyen pou m fè, ou konprann sa m di w la? Si m ret nan telefòn nan, sa pa deranje l. Sa pa deranje l paske travay la fèt. Depi travay la fèt, pa gen pwoblèm ak sa. Èske w konprann sa m di w la? Men depi li menm, se pa konsa l wè l li menm. Èske w konprann sa? E kòmsi m ap travay epi m nan telefòn. Paske lè m nan telefòn nan, mwen nan lè ke y ap peye m. Egzakteman. Èske w konprann sa m ap di w la? Men Rodrigue li menm pa wè l konsa. Rodrigue wè l, bon nèg la p ap fè kou, kòman w te vle wè nèg la? Wi, se pa travay. Nèg la ap travay, lè pa gen kou, nèg la ap rilaks li. Li pa t wè l konsa. Sètadi te gen yon batay dèyè do m ki pa t rive vin sòti. Ok, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Kòmsi Rodrigue te pran batay la Li pran l pou li. An amon. Li pa kite l rive sou mwen an aval. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Li bloke batay la. Men Ricardo li menm kite batay la vin jwenn mwen. Èske w konprann lojik m ap pran avè w la? Batay la vin jwenn mwen. Se pa vle di pa t gen goumen non, te gen goumen tou anndan Star Ballroom. Men Rodrigue bloke l depi anlè paske Rodrigue di travay la fèt. Si l gen pou l fè 30 kou nan semèn nan, l fè 30 kou nan semèn nan. Si l gen pou l fè 40 kou, l fè 40 kou. Si l ap moute koregrafi pou lekòl la, l moute koregrafi pou lekòl la. Lè gen cho, l fè tout sa l gen pou l fè. Men si detay pèsonèl yo, Si elèv lan pa vini, nèg la ka rilaks. Men sa te konn deranje Debi. Èske w konprann sa m di w la? Men sa m ap di w lan, se bagay ki pataje antre Ayisyen Ayisyen. Nèg la gen dwa pa, ah, Biwil, Debi pa fè. Renmen lè w twò ret nan telefòn nan, non. Men, ou konnen, sa deranje l. Men mwen menm sa p ap deranje m paske w pa gen anyen w ap fè. Wi, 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 wi. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Rodrigue, lè m vin ka nan Star Ballroom, m vin jwenn plis chan ki ouvè. Epi m kòmanse ka gen elèv, m kòmanse moutre ki biwil mwen ye, epi moun kòmanse wè talan m. Epi m kòmanse al nan konpetisyon, fè konpetisyon. Premye patenè de dans mwen, Rodrigue te chache l pou mwen, se Elizabeth Saint Laurent. ki t ap danse avèk Ti Pouch, ki Florida, yon lòt bèl grenn gason ankò. Epi, n ale, nou fè de konpetisyon ansanm, nou fè konstitisyon ki Connecticut, apre nou te desann Miami, nou fè konpetisyon. Apre bagay la te vin pa mache, nou te vin kraze sa. Men m kenbe lekòl Rodrigue lan, m kenbe Star Ballroom, m toujou ap fè kou, fè kou. Epi de la etan, dam mwen vin avè l kounye an la, epi li, m rankontre l andan, epi depi lè sa frè mwen, nou kòmanse ap evolye ansanm, nou fè premye konpetisyon powam nou, li chanpyon nan konpetisyon powam nan. Answit, men, li te toujou vle pou l vin pwofesyonèl partner mwen. Men m pa t vle. Èske w konprann? M te toujou ap chache. Epi li di m l ap fè tout sakrifis, sakrifis, epi nou kòmanse repete, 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 repete. Jodi an la kounye a se li menm ki pwofesyonèl partner m. Ou konprann? Epi m gen elèv ki vin atache, yo vin renmen jan m fè kou. Antre mwen menm ak Debi e Rodrigue vin gen de seri bagay fò nou avanse, ou konprann sa m ba w la. M vin kanpe, m di Rodrigue nou p ap kab kontinye ankò, epi m vin fè pwòp afè pa m, ou konprann. Epi Michel follow me, gen lòt elèv ki te elèv mwen, yo follow. Epi dam yè ou wè m te voye moutre w an al nan konpetisyon an, li menm tou, se pro-am student kounye a la m fè konpetisyon avè l, epi m kenbe Michel pou m fè konpetisyon pwofesyonèl. Epi n ap avanse. Bèl bagay wi men. Men, kon bagay jan m di w lan, si m al chita eksplike w twòp, nou mande w lòt. Nou koupe, nou koupe yo. Nou koupe yo. Malgre nou koupe yo, men malgre tou, nou pale anpil bagay e gen lòt kesyon dèyè toujou. Donk, m ap mande Non, m ap koupe yo. Brèf nòt yo. Pale m enpe non de lekòl la, de konpetisyon ou fè. Non, ban m tou sa nan entèvyou a mwen menm. Nou pa pale de sa non. De lekòl pa w la, ok, lekòl pa w la, e kòman sa ap fonksyone, konpetisyon ou fè yo, konbyen elèv ou genyen, kòman lekòl la fonksyone, èske lekòl la voye elèv nan konpetisyon deja, kòman sa ye? Ya. Konprann? Kòman sa ye? Monchè, lekòl la la, nou ap evolye piti a piti. Pou m ka di w lekòl la te deplase a yon vitès rapid, kounye a nou desann. Jan m te di w yon kote nan entèvyou a, mwen di w, mwen toujou renmen akonpanye yon lòt konesans avèk dans. Trè byen. Ou konprann sa m ba w la? Lekòl la gen anpil elèv. M gen prèske yon ventèn elèv. M gen yon lis wait, kòmsi moun ki rele mwen di yo m pa gen plas. Pa gen plas ankò. M pa gen schedule pou yo, m mete yo nan wait list. Pandan m al lekòl la kounye a m koupe kou, fè kou dans a mwatye. Menm travay nòmalman m koupe l a mwatye. Sa di m kenbe elèv ki pi Avanse yo? Non, e pa avanse non. Kòman m te ka di sa? Elèv ki te la avè m pi lontan yo. Ah, ok. Senior yo? Yes. La, paske gen elèv ki la avè m 3 zan, 4 an. Èske w konprann? Lekòl la pa gen 3 zan, 4 an non. Men, lè m t ap fè kou kay Woody, gen elèv, malgre m di yo, no, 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 pa vin jwenn mwen, rete avèk Star Ballroom, yo di, kliyan se wa, kliyan fè kote lide l di l. E sesi di se youn nan bagay tou m te chita m pale ak Rodrigue, mwen di, m pa vle elèv yo vini, men gen plis chans tou pou elèv yo vini paske yo gen dwa di yo te atache ak pwofesè a. Bon, chose dit, chose faite, pifò vin jwenn mwen. Èske w konprann sa m ba w la? So, tout elèv sa yo ki te rete avè mwen, pa egzanp, Joanne, Debbie, e pa Debbie, mèt lokal lan, lòt elèv Debbie, Mackendy, yon pakèt elèv ki deside rete, yo vin jwenn mwen. Men elèv sa yo, piske yo la lontan avè m, elèv sa yo m kenbe yo pou m kontinye fè kou pou yo. Trè byen. Men tout nouvo elèv, depi package yo fini, m bloke yo. Trè byen. M di yo m lekòl, paske m bezwen fini avèk pwogram nursing nan. M di lè m fini ak pwogram nursing nan ankò, m ap relanse lekòl la, jan m te konn fè kou kòmsi travay, kou dans, travay, kou dans. Ok, ok, trè byen, trè byen, trè byen. So, pou konpetisyon, m gentan fè nenpòt 3 konpetisyon. Dam mwen di kounye a m vin transfòme l kòm pwofesyonèl partner m. Nou t ale nan yon konpetisyon pro am, li te chanpyon. Aprè sa m genyen, m gen Joanne, Joanne, li te ale, nou te fè yon lòt konpetisyon an oktòb lan la, li te chanpyòn ankò. Ok. Epi nou sot fè New York Dance Festival la la, li chanpyòn ankò. Ou konprann sa m ba w la? Sa di, vizibleman lekòl la ap gen vizibilite. Paske lè chak fwa w ale nan konpetisyon, Be Real Dance Studio, tande, oh, elèv sa chanpyon, elèv sa chanpyon, li se yon vizibilite pou elèv, pou lekòl la, paske yo pral di, oh, ki pwofesè sa chak fwa l vin ak elèv li, li chanpyon. Èske w konprann sa m ba w la? So, apre sa, pou konpetisyon pwofesyonèl, sa pral apre 5, 4, ban m wè, 4 an. M te fè 4 an m pa t fè pwofesyonèl. Kòmsi m te just al ak elèv, ou konprann sa m ba w la, al nan konpetisyon. Sa pral fè apre 4 an, se kounye a la, demen si Dye ve, m pral fè konpetisyon, premye konpetisyon pwofesyonèl mwen avèk patnè ki te pro-am student mwen, ou konprann? Ke m travay avè l, m travay avè l, m travay avè l, m fè l vin pwofesyonèl kounye a. Trè byen. Nou pral gade, m pa pral di m pral chanpyon, sa enposib. Gen ki nan konpetisyon an la, konprann, k ap danse prè de 10, 15 an. Men talan rete talan. Èske w konprann sa m ba w la? Talan rete talan. M pa pral di w m p ap kapab. Èske w konprann sa m ba w la? Men nou prale, nou pral fè eksperyans lan pou nou wè kòman, pou m fè manzè abitye avèk flò pwofesyonèl la. Paske danse nan pro-am student, sa di pwofesè a li menm, se li ki responsab tout bagay la nèt. Èske w konprann sa m ba w la? Men ale nan konpetisyon pwofesyonèl, ou responsab tou. Mwen responsab. Se pa mwen ki responsab tout bagay. Sètènman, sètènman. Sa di, m pral fè l fè eksperyans kòman flò pwofesyonèl la ye. Paske lè w responsab, fò w konn kòman pou konpòte w, kòman pou. Wi, wi, egzakteman. Egzakteman. Aprè sa, n ap swiv gras Granmèt la. Bon bagay. Nou la toujou. Bon bagay. Eben, kounye a la, pale nou de jan w te konn viv pratik yo nan Ayiti. Kòman lè w te Ayiti, e ki jan w te konn viv pratik yo, e lè w ap gade kòman sa ye kounye a, kisa w ka di? Èske n ka pale de yon pwogresyon oubyen e deriv? Ann ale non. Monchè, lontan te gen pratik Ayiti. Paske te gen ekòl de dans Ayiti. Ok. Èske w konprann sa m ba w la? Te gen pwofesè ann Ayiti. Pwofesè a te make sure, te asire li ke li gen konpayi. Tout lekòl de dans ann Ayiti te gen konpayi. Ou te gen yon estrikti ou te antre anndan l. Èske w konprann sa m ba w la? Menm ti mesye sa yo ki ouvè pratik pa yo, yo te anndan yon estrikti ekòl de dans. Pa egzanp, Grégory ke m di w ki mouri an, li te ouvè Don Bosco, men Grégory te anndan lekòl Valner, anndan konpayi Valner. Li gen menm prensip yo, li gen menm prensip yo k ap bagay. Al Pacino te ouvè anndan Ariz, men Al Pacino te anndan C4. Èske w konprann? Te nan men, pa janm bliye, Julien. Julien. Èske w, Julien. Sa di, nèg sa yo te anndan yon estrikti ekòl de dans, yo te konn kòman pou yo te manage yon pratik. Trè byen, trè byen. Èske w konprann sa m ba w la? Trè byen. E ki pa t twò deranjan tou, ou gen dwa leve jodi a, di, a, m pa p moute Petyonvil non, ban m al bay Al Pacino love la. Ban m al bay Grégory afeksyon an. Èske w konprann sa m ba w la? Yeah, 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 yeah. Epi, menm nèg sa yo tou, yo te respekte kalandriye pratik ki te genyen. Pa egzanp, yo di, o, si m fè pratik lè Salsa Mania oubyen lè C4 ap fè pratik li, m konnen m p ap jwenn moun. Èske w konprann sa m ba w la? Yo di, o, si m al fè pratik lè Valner ap fè pa l la, m konnen m p ap jwenn moun. Sa di nèg yo te respekte kalandriye pratik. Trè byen, trè byen, trè byen. But, kounye a frè mwen, se yon kaskèt chinwa baz. Nèg la fè on moso, pa m pa menm di on bon basic, nèg la fè on moso basic. Mèt pratik, mèt bar lan bezwen vann byè, li di misye vini m ap ba w espas la. Nèg la gentan santi l dansè. Li ouvri on bidjònèl. E l jwenn moun ki vini vrèman. Kounye ki sa vin pase, moun sa konnen l pa ka al kay Valnè, l pa ka al Tempo ankò, li va l al nan bidjònèl sa. Èske w konprann sa m di w la? Kounye a monchè, e kòmsi men pratik de dans an Ayiti. Ki dwèt m ap bouje la? Yo pa fouti konn ki dwèt m ap bouje. Men, ankò se, m ap antre, m ap di, gen de faktè ki lakoz pratik de dans yo degrade. Faktè ekonomik e estrikti de dans. Se de faktè sa yo ki kraze, ki fè lontan, ou te gen dwa di, yeah, m pral nan pratik jodi a. Ou abiye, ou met pòfen, ou met bèl soulye w andan yon sak bay, ou konprann? Ou gen nenpòt 3, 4 mayo nan bèg ou, ou konprann, pou al nan pratik. Men, pratik la kounye a. Lontan tou, menm DJ pratik yo, te gon estrikti. Èske w konprann sa m ba w lan? Yo konn konbyen konpa pou yo pase. Nèg la ap pase yon 2 konpa, yon 3 konpa, l fini, frè m. Nèg la gen dwa pou sware a, nèg la konnen se 5 konpa l ap pase jiska minwi pou an pratik fini. Bon, lè pratik fini, si gen nèg ki te pa t gentan byen danse avèk yon fanm la, li rete apre pratik lan, danse konpa. Byen, ou konprann? Kounye a la lè w rive frè mwen, men ou menm ki konn danse, fò w tann 15 kizouba pase, 25 konpa pase, 250 bachata fin pase, avan w ta jwenn yon ti tchatcha pou danse. Yeah. Ou konprann sa m ba w la? Bagay yo kraze. Menm DJ yo pa bon kounye a. M respekte yon nèg ki rele Alezi ki, kòman m ka di sa, ki sòti depi de anba vin anwo. Sa vle di, li konn sa k rele pratik la, li konn sa k rele nan tout konpatiman. Exactly. Misye rete an Ayiti, li wè tout varyasyon yo t fèt devan l. Sa vle di, si misye nan pratik la, l ap manage yon pratik, Alezi rete Alezi. Wi, wi, wi. Li pa chanje nèg li ye a. Referans, referans. Lè w al nan lòt pratik frè mwen, dèfwa w chita, plis nèg al wè e byè y ap bwè, plis ti granmoun vini, e pou yo kizumba yo vini, e pou yo ka gouye. Gagòt. Gagòt, pwason ki nan bouyon. Gagòt, frè m. Gagòt ki gen Ayiti. Non, men, se konsa a tout lè nivo menm. So, dans lan tou, li a limaj di peyi. Konprann? Tout bagay kounye a nèt, yo a limaj di peyi, brother. Donk, se jan peyi a fonksyone a menm. Se konsa tout sektè la nèt oblije degringole menm. Pa gen estrikti nan anyen, pa gen anyen k ap fonksyone nòmalman jan sa ta dwe ye. Pa gen okenn valè kenbe, pa gen anyen kenbe. Donk se tout moun ap fè ti efò pèsonèl pa yo pou kenbe yon bagay. Men kolektif la, depi w ap fè yon bagay kolektif, zanmi m, ou gen pwoblèm. Gagòt, gagòt. Konprann? Ou gen pwoblèm. Yeah. E, eben, Biwil, sa w panse k ka fèt pou chire sa? Bon, konsèy m ta bay jèn nan, mwen menm, chans yo genyen jodi a, m pa t genyen l. Se yo t ka sove dans lan. Paske gen de seri bon dansè entènasyonal ki toujou ap desann anba a, ba yo fòmasyon. Byen ke mwen menm m di fòmasyon ta dwe fèt, m p ap jije pyès moun, sa e afè pa m. Byen ke fòmasyon ta dwe fèt inikman pou lè pwofesè. Se sa l te ye nan tèt mwen, l ap toujou rete. Ou pa pwofesè de dans, pa vin nan fòmasyon. Paske si w vin di m ou bezwen fòmasyon nan men m, m ap mande w kiyès ki pwofesè w. Se premye kesyon pou m poze w. Paske fò nou mete yon estrikti de baraj pou n bloke moun yo. Èske w raple w nan kòmansman lè m te di Emmanuel mete pratik li an 50 dola? Trè byen. Se yon baraj li te ye. Gen moun ki pa ka moute nan pratik sa. Menm kan li vle. Enben, fò nou mete baraj sa pou elèv yo. Lè w rele m, ou rele X, ou rele Y, pou l premye kesyon l konnen l pral poze w, kiyès ki pwofesè w? Oh, se Emmanuel Gérard, enben al jwenn Emmanuel Gérard. Fòk nou gen konsyans sa nou menm k ap ede yo. Èske w konprann sa m ba w la? Se premye konsyans sa k pou moute nan tèt moun k ap ede yo. Bloke elèv yo. Fè yo retounen jwenn elèv, an pwofesè yo. Depi n pa bloke elèv yo pou fè yo retounen jwenn pwofesè yo, n ap lave men siye atè. Oh, se Emmanuel Gérard ki pwofesè w? Al jwenn Emmanuel. Paske m bay Emmanuel fòmasyon pou sa. Oh, se Digicel ki pwofesè w? Al jwenn Digicel. Ou konn sa k pral pase nan tèt elèv la kounye an? M pa ka jwenn Biwil ankò. M pa gen wout pa bwa. Si m vle danse, se nan men Emmanuel pou m ale. Se nan men Digicel pou m ale. Se nan men X pou m ale. Si nou menm k ap sot laba yo, nou pa bloke elèv yo, ou konn sa n ap fè? Nou pran tout moun nou mete nan menm panye, epi n ap kritike ankò. Se premye travay ki pou fèt. Bloke yo. Ou konprann? Bloke yo. Si nou pa bloke yo, paske, m pral ba w, yo pral ekri nou lè lide yo di yo, y ap ekri nou, y ap rele nou lè lide yo di paske nou aksesib avèk yo. Nou nan menm, nou nan, nou sou, tout moun sou menm longè dond. Tout moun nèt, tout moun nèt. Nèg la gen dwa di, oh, coach Biwil kilè w ap antre la? Oh, m ap antre tèl lè, tèl lè wi. Ah, m ap peye w wi. Oh, m gen koregrafi sa, m ta renmen w vizyalize l pou mwen. Coach Biwil dwe di w kiyès ki pwofesè. Alezi pwofesè w, al jwenn Alezi. Fò m gen nivo konsyans sa mwen menm antanke an moun k ap sot laba a. Fò m genyen l pou m fè elèv la di kèt, poukisa Biwil di m al jwenn Alezi? Kounye a pou l kòmanse di, anben Alezi bon. M al jwenn Alezi. Poukisa l di m se al jwenn Emmanuel? Kounye a lè m vini mwen menm, fò m pran Alezi. Alezi m ap vini, Emmanuel m ap vini, entèl m ap vini. M pran w m mete w kanpe devan m, m ba w fòmasyon. Paske se ou k pral fè kontinwite a pou mwen. Trè byen. Trè byen. Paske si m pran elèv la, m fin pran l, m ap tounen aprè 3, 4 mwa. What the fuck? Li pa pwofesè, li pa ka vin fè l. Anben se sa k fè kounye a, elèv sa di, o m pran kou nan men Biwil wi. L al ouvè ti bidyònèl pa l. Paske l konnen lè Biwil ap tounen, li pral pran kou nan men Biwil ankò. Li p ap respekte pwofesè Ayiti an. Se sa k fè ann Ayiti kounye a, pa gen ankenn pwofesè de dans ki gen valè ankò ann Ayiti. Paske valè yon pwofesè de dans, li depann de elèv li. Pa gen ankenn pwofesè ki gen valè ankò ann Ayiti. Kounye ki vin fè, pratik pa gen valè ankò. Èske w konprann sa m di w lan? Se pou nou moute valè pwofesè yo. E pou nou bloke elèv yo. Fè elèv yo retounen a la sous. Sous lan se te école de danse. Trè byen, trè byen. Nou menm ki pou pa bò isit lan, k ap pral desann Ayiti, ki pral bay fòmasyon, se pou nou kreye yon estrikti òganizasyonèl. Pwofesè sa a ap pran kou avè nou, n ap ba l sètifika. Ò, gen de seri òganizasyon pa bò isit. Si nou bezwen mete pwofesè a pi wo, genyen kou Zoom, lè m di Zoom, jan w wè m ye avè w la, mete nenpòt 3, 4 pwo. Dance Vision fè sa. Si m bezwen mete yon pwofesè an Ayiti an valè, m bezwen l gen, m enskri l nan Dance Vision, m enskri l nan NDCA, anba lebèl école de danse mwen, epi m di l ap pran yon egzamen de pwofesè. Tèl ke li gen sètifika nivo 1, li pase bwonz li, l ap pran silvè l la. Èske w konprann sa m ba w la? Piske l se yon nèg ki adere anndan yon enstitisyon, li ka bay moun fòmasyon. Enben, se sa yo pou n fè. Ou wè depi n pa fè sa yo, nou te ka fè 50 konpetisyon ann Ayiti. Nou te ka bay 200 milyon dola chak konpetisyon. N ap lave men, n ap siye latè. Dans la p ap janm avanse. Pou n avanse, bloke elèv, striktire pwofesè yo, pwofesè yo menm y ap fè kòb. Lè sa a, pwofesè ap ka fè pwogram, menm kan se 50 dola, y ap fè pwogram ak elèv yo, y ap fè ti kòb, y ap fè konpetisyon entèklas, y ap fè konpetisyon entèskolè, y ap fè konpetisyon antre yo, y ap kab òganize yo. Lè sa a, youn p ap rayi lòt. Monchè, se sa m te gen m te di. Super, m dakò, m dakò, m dakò konsèy la wi. M dakò konsèy la. E apwòch diferan, apwòch diferan e ki twouve ki trè enteresan. Big-Will, mèsi anpil, se te vrèman yon plezi pou n te akeyi w nan... Finally ou jwenn mwen. Finally! Depi novanm, wi. Ah, monchè, n ap goumen, n ap goumen, men kanmenm, se sa ki... Fò n reyisi, fò n reyisi jwenn kanmenm, paske fòk ou te pase nan emisyon an. Yep, yep, yep. Fòk ou te pase, paske nou si ke nou te konnen ke ou te gen bagay pou te di pèp la, e efektivman, nou jwenn bagay. Yep. Nou jwenn bagay, e vrèman, e n espere ke se pa yon dènyè fwa, Big-Will. Non, li pa yon dènyè fwa, mwen konnen. Tan, tan, tan. Egzakteman. N ap jwenn yon mwayen. Ya, n ap jwenn yon mwayen. N ap jwenn yon mwayen. Wè, kounye a la, m gen pou m fini lekòl septanm. Sa di la, si gon bèl mwayen, kòmsi tan nòmal, li ka aprè septanm. Bon, paske, wi, fò pase nan pale dans, paske kanmenm, jan m di w la, nou gen lòt ribrik, donk, chak ribrik sa yo, kanmenm, fòk ou repase ankò pou vin di pèp la, pou n pale dans yon lòt jan. Ok, donk, ap toujou gen lòt okazyon, jan m di a. E, wi, vrèman, mèsi, mèsi menn pou ti tan, mèsi pou bèl, bèl entèvyou sa a ke ou akòde piblik la, e kenbe la menn. Se yon plezi menn, e a la pwochèn. A la pwochèn. E vwala, se te B-Will Calix, 20èm envite nou pou 20èm epizòd nan seri podcast videyo nou yo nan emisyon Tandans Ayiti. Si epizòd sa a te fè w plezi, pa bliye like, pataje epi abone avèk chanèl YouTube la ki se Tandans Ayiti e paj Facebook la ki se Emmanuel Casseus. C'est tout pour cette vidéo. Prenez tous soin de vous et à bientôt pour un nouvel épisode.